N ap di bonswa, bonswa avèk tout moun ki avèk nou jodi a. E non pa mwen se Emmanuel, se toujou yon plezi pou mwen chak tan m gen chans pou m prezante devan nou. Nou pral pale de eviksyon ki pral ekspire nan 30 jen, sa vle di moun ki pa t kapab peye kay yo, ki te sou yon pwoteksyon federal, ki yo pa t kapab mete yo deyò, ebyen apati de 30 jen, sa pral fini, sa vle di moun ki te dwe, nou pral gen pou nou peye, oubyen yo pral rele nou nan kot, yo pral kòmanse mete nou deyò. E nou pral pale de kisa ankò, de rental assistant ki genyen yon kòb ki dispoze nan dènye CARES Act ki sot siyen pa Prezidan Joe Biden nan, ki dispoze 45 bilyon dola pou ede moun peye kay. Sa vle di, si ke w an difikilte pou peye kay ou, yo kapab ede w jiska 18 mwa, enkli back rent, ke pou yo ede w si ke ou gen pwoblèm pou peye kay. E si ke tou, ou se yon moun ki an difikilte tou, ou pa kapab peye kay, yo rele w nan kot, ou pa ka afford yon avoka, paske majorite moun, yo rele nan kot pou eviksyon, si ke yo pa gen avoka, ebyen li fasil pou yo jis mete w deyò nan kèlke jou. Ebyen, nou pral di w si ke ou pa ka afford yon avoka, kijan w kapab jwenn youn gratis. E lòt bagay ankò ke ki se yon bon nouvèl, nou konnen Prezidan Joe Biden, li te mete yon fon ki disponib pou Internal Revenue te hire 87 mil ajan pou yo te al audit moun nan taks. Non sèlman ke li pral monte taks, epi li te bezwen anplwaye 87 mil ajan, sa vle di pou yo te audit tout moun, ebyen, Repibliken leve, yo revòlte, yo di non, sa p ap fèt, yo bloke l. Ankò, sa se yon bon bagay ke li ye. E lòt bagay ankò, yo reyalize ke Internal Revenue li audit moun ki nan 20 a 30 mil dola plis ke moun k ap fè over 500 mil dola. Lè yo mande yo pou ki rezon, yo di yo well ke tout ajan ke yo genyen an, yo pa ekipe ase pou yo audit moun k ap fè anpil kòb yo, yo gen, yo bay yon pakèt rezon ki boloni ke yo ye pou mwen menm. Epi lòt bagay ankò, ki se yon bon nouvèl, TPS pou over 150 mil Ayisyen k ap viv ilegal nan peyi Etazini. So, se de sa ke nou pral pale, nou pral pase anviwon inèdtan oubyen inèdtan ansanm, ke se garanti ke nou pa pral pase 3 zèdtan aswè a, menm lè Jezi la, se sa ke l ta vle avèk tout Dina, Mirlande, tout moun sa yo, yo pa janm bouke yo. Info Daily, but m garanti nou, aswè a nou pa pral fè l twò twò long. E se pwen sa yo ke nou pral pale, petèt si gen lòt bagay ankò ke nou ta vle rantre ladan l, n ap eseye wè kijan ke nou te kapab fè l. Ankò, nou gen Jezi la fè pa nou, n ap di l byenveni sou chanèl la. M ap fè nou konnen ke Jezi la tou gon chanèl YouTube li la, k ap fè chemen l. E nou te wè Jezi la ki te ansanm avèk nou nan pwogram dimanch la, ki t ap pale. E Jezi la t ap byen depoze. Ebyen, Jezi la pral gon chanèl trè byento la. E m pral tou mete link pa Jezi la pou nou, pou n al gade l, pou moun ki poko wè entwodiksyon l lan. Li te voye yon ti bagay toujou, an atandan ke l ap fè preparasyon an. So, nou ap ankouraje Jezi la, k ap fè yon travay serye nan kominote a. Oh, oh, gon pakèt Jezi la la, sa k ap pase la? Jezi la yo gen lè trè trè. Te met siyati a ki se Jezi la Los. Ok, nou gen Jezi la Los. Li gentan gen 25 subscriber e m ap remèsye tout moun ki te subscribe ansanm avèk chanèl sa. N ap di tout moun sa yo mèsi anpil. N ap fè sa pou Jezi la e sa ke l t ap fè pou nou tou. E n ap mete link Jezi la, si ke w poko wè l, al gade yon bèl dam ki pral ba nou bon konsèy. E se youn nan etidyan Financial Academy. E nou rankontre ansanm avèk li sou YouTube. E gen anpil lòt moun ankò la ke nou gen plan pou nou rankontre trè pwochènman. Pa egzanp, nou gen Dina ke m pa ka ret tann pou m rankontre ansanm avèk li yon jou. Nou gen Info Daily ke m ta renmen rankontre avè l tou. Nou gen Queen Mama, afè pa nou ke yon jou fòk nou rankontre. Nou gen Huguette, I mean, yo, Info Daily. I mean, nou gen yon pakèt nan nou menm la. I mean, nou jis pa, e nan kè m pou nou ta ye. Gerda Pierre, Kidik, Jean Michel. I mean, nou rankontre yon pakèt moun sou YouTube, menm jan nou rankontre yon pakèt move moun tou, konsa tou nou rankontre anpil bon moun, nou konnen. E sa k pou fè lavi a balanse, si gen bon, fòk gen pa bon. Men nou menm, nou sèlman ap apresye moun k ap fè sa ki bon yo, n ap kanpe ansanm avèk yo, n ap aplodi avèk yo, e n ap sipòte yo. So, sa se link chanèl Jezi la, m ap mande nou please, sipòte l pou mwen, please, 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 please. Li gen 25 subscriber, mezanmi, fè m wè demen si Dye vle la, li gen 100. Gen 50 moun la ki gentan monte sou live la la, si 50 moun sa yo te klik sou li, nou mèt pran yon ti kèlke minit, nou klik sou li, epi nou abòne avèk chanèl li a, al sou notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa, depi Jezi la li on, n ap konnen. E apre sa tou nou pral gen Dina tou, fòk li fè chanèl pa l la tou, Queen Mama ankò, I mean, nou bezwen pwomote tout, fò nou tout ap grandi ansanm. M pa vle monte pou kont mwen, e fò m gen moun bò kote m, si m ap bite pou nou kapab pare m. E nou gen yon pakèt moun la ankò, kòm di nou, nou gen Désir Relaxing Music k ap ba nou bèl ti mizik pou nou dòmi. I mean, fòk nou kòmanse reve. Nou menm Ayisyen, fòk nou fè yon bagay tou. Fòk nou kòmanse fè non nou repete. Fòk nou montre ke nou ka fè sa k bon tou. Se pa sèlman monte sou Facebook ap joure, ap fè zen. Non, gen bagay nou kapab fè, nou kapab enstwi lòt moun, nou kapab bay konsèy. Menm jan nou wè Jezila ap fè l la, nou menm jan nou wè Queen Mama ankò, nou tout la, nou tout gen kapasite. E m kwè nan nou, e m panse ke nou kapab grandi ansanm. Mirlande PP, ou kwè m wè non sa fèk monte la, n ap salye w, afè pa nou ankò. Yes, m t ap bliye Mirlande. N ap salye Mirlande avèk tout fanmi an, Leon Samedi. Marie Louis, n ap salye w, tout moun nèt, e n bezwen wè ke tout chanèl YouTube yo ap grandi, ap booming, len ap sipòte lòt. I mean, gon pakèt plan, gon pakèt pwojè, e m rete kwè avèk nou, I mean, nou kapab rive byen vit. E nenpòt sa ke w ap fè a, m toujou di w fè yon jan pou entegre moun ladan. Nenpòt plan ke w genyen an, fè yon jan pou w ede moun. Entegre lòt moun nan sa ke w ap fè a. Pa monte pou kont ou. Si w bezwen rive vit, yes, ou ka mache pou kont ou. Men si w bezwen rive pi lwen, ankò, m ap di w mache an gwoup. E mwen menm, m vle rive lwen, e sa k fè m deside mache an gwoup. Lè w ap mache an gwoup, ou p ap fatige, menm lè w ta fatige, w ap jwenn yon lòt moun k ap sipòte w. Depi se yon moun ki gen menm vizyon ansanm avèk ou, se yon moun ki pozitif, I mean, m panse ke nou kapab fè chemen ansanm. E mwen menm, se sa ke m deside fè. E dayè, m deja pran men Jezila la, m di fòk nou mache, m p ap kite Jezila dèyè, Queen Mama ankò, m p ap kite w dèyè, Dina, nenpòt moun ke w ye a, nenpòt biznis ke w genyen an. M panse ke, I mean, nou kapab rive ansanm paske nou tout se Ayisyen, m wè se yon pakèt moun serye nou gen la, nou pa gen moun k ap vin fè zen, k ap vin joure, e se pa moun sa ke nou ye, m panse ke len sipoze ede lòt. Menm jan Labib di, menm jan fè kapab file fè a tou, konsa tou nou youn ka aprann de lòt, nou youn ka sipòte lòt, e nou tout kapab rive lwen. E nou deja gen 74 moun, n ap di tout moun sa yo byenveni sou chanèl la, e n ap remèsye w pou prezans ou aswè a, e n ap di w pa bliye like videyo a. Si se premye fwa ke w monte sou chanèl la, please abòne. Paske si ke w pa abòne, w ap pèdi anpil. E chanèl sa a, I mean, depi w monte sou li, w ap jwenn yon bagay, w ap jwenn yon konsèy, w ap jwenn yon mo de rekonfò. I mean, nou menm nou la pou nou ede w, pou nou travay ansanm avèk ou. E se pou sa ke nou la, e nenpòt sa ke w ap fè a, depi ke nou kapab sipòte w, I mean, please fè m konnen ke mwen la pou m sipòte tout Ayisyen k ap fè sa ki bon. Depi ke w ap fè yon bagay ki bon, ki legal, ki moral, ebyen, m avèk ou a 100 pou 100. Menm jan ke nou wè gen anpil moun la k ap sipòte m, se paske yo estime travay ke m ap fè a li bon, se yon travay ke, I mean, anpil moun kapab benefisye de li, e sa k fè ke nou gen tout sipò sa yo. So, se pa mwen menm sèlman, nou tout tou, n ap wè Queen Mama dèyè m, l ap bakòp mwen, n ap wè ke m gen Info Daily dèyè m k ap bakòp mwen, nou gen Jezila, epi nou gen anpil moun ansanm avèk nou. So, n ap fè yon team e n ap rive ansanm. Pa gen pwoblèm Kedzik, Jezila m panse ke l ap reyèlman kontan chak grenn moun ki ba l sipò l, m panse ke sa vle di yon pakèt bagay pou li, lè nou yon jèn ayisyèn k ap fè efò, I mean, ki pran yon wout dwat, ki gen yon fanmi, k ap ede lòt jèn pou l ba yo konsèy, m panse ke Bondye ap pran anpil anpil plezi nan sa, e m ap di nou tout ki la si ke nou ka sipòte l, I mean, m pa konn kisa m ta di nou ankò, plis bon pa fè l pou li, fè l pou mwen. Paske mwen vle wè ke pou l rive avèk 1000 abòne ke m panse ki pa anpil, e m vle pou l gen 4000 è de tan, nan yon ti tan ki trè kout, m vle pou chanèl li ap monetize, m vle pou l ap fè kòb, m vle pou kè l kontan, e plis kòb ke l ap fè, se plis enfòmasyon l ap pote pou nou, plis kòb l ap fè, se mwens l ap gen pou l travay, e lè sa a, gen yon lè l kapab di ok, li pral fè live 5 jou nan semèn nan, 7 jou nan semèn nan. E lè sa a, l ap gen ase kòb k ap antre, l ap gen biznis li k ap mache. E m panse avèk sipò nou, yes, nou kapab fè l. Menm jan etranje yo fè l, len ap sipòte lòt. Chinwa yo fè l, Italyen fè l, nou wè Jwif fè l. Men nou menm, m panse ke nou kapab tou, nou se yon pèp tankou tout pèp. I mean, nou gen anpil bagay ki bon lakay nou. Menm lè ke nou gen anpil moun tou nan tout nasyon n ap jwenn gen moun ki pozitif, gen moun ki negatif. Men m panse ke nou menm, de twa grenn ki pozitif la, ann trase yon egzanp, ann montre ke nou kapab. E si ke nou ap fè sa ki bon, m panse sa k ap fè sa k negatif yo tou, on lè a swiv nou, n a gen yon pi bon modèl e nou tout kapab rive ansanm. E se pou sa ke nou la, kòm di nou jodi a, nou p ap fè live la twò twò long, nou pral pase anviwon inèdtan, petèt inèdtan edmi. Pa gen pwoblèm Jezila, ou pa gen pou remèsye m, se djòb mwen. E si ta gen pou remèsye, se mwen ki pou remèsye w. E dimanch la ou te ansanm avèk nou byen ta. Nou fin fè live la ansanm. I mean, sa te vle di yon pakèt pakèt bagay pou mwen. E ou t ap byen depoze. M jwenn anpil felisitasyon. Gen yon pakèt moun k ap fè jalouzi, di m, well, gade yon bèl dam konsa pou se bò kote m li chita, se yo ki ta pou nan plas mwen. Well, ou kapab vini tou, Jezila pa gen pwoblèm tou. Nenpòt moun tou k ap fè yon travay serye tou. M panse n ap gen lòt moun, nou pral gen petèt yon jou n ap gen Queen Mama ansanm avèk nou, n ap gen Dina, li ka fè l a distans, menm lè l Texas, li kapab fè l atravè Zoom, atravè, I mean, Nou bezwen pou chak moun si w gen yon chanèl YouTube, depi w kreye yon chanèl, ou gen dwa fè l lakay ou epi nou link li ansanm, epi travay la ap fèt ansanm. Sa vle di nou tout sipoze ap grandi ansanm. Se sa ke m vle pou nou montre ke gen solidarite lakay nou. Carline ankò, m ap salye w, m kwè Carline gen chanèl pa l ankò. Tout moun ki gen chanèl, depi ke se yon bagay legal e moral, jis sipòte l. Nou pa byen konnen kisa l ye, sipòte l. M kwè nan sa, m kwè nan ede moun, e fò w bay pou Bondye kapab ba ou. E kòm di nou, nou pral pale de kisa? De eviction protection. Nou konnen ke gouvènman an te pase yon lwa ke yo te banned eviksyon. Sa vle di, yon tenan ki te lwe yon kay nan men yon moun, li pa peye, mèt kay la pa ka mete w deyò. Menm lè ke w pa t peye kay la. Men gen yon pakèt moun ki entèprete l mal, panse ke si yo te lwe apatman, paske yo entèdi eviksyon, ke moun nan li pa dwe. Non, se pa sa ke l vle di, m ap mete l klè pou nou. Nan moman kowonaviris la, gouvènman an pa t vle ke pou y ap mete moun deyò, epi se nan moman sa a pou w nan lari, pou vi w ekspoze. Gouvènman an te di ok. Se pa di yo di pou w pa t peye, yo di ou sipoze peye kay ou. Sa vle di kote ke w ap dòmi an, sa ou pa ka neglije l, fòk ou peye l. Men, si ke w ta pèdi djòb ou, ou te an difikilte, ou pa kapab peye l, ou te malad, ou pa t gen kòb ki t ap antre, ou pa t ap travay, yo di ok pou mèt kay la pran yon ti pasyans ansanm avèk ou, yo mande ou menm pou w kolabore ansanm avèk mèt kay la. Si ke w te lwe yon apatman pou 1000 dola, ou pa ka peye 1000 dola, ou gen 700, pale avèk mèt kay la, di mèt kay la, m gen 700 dola, ou mèt kenbe li, m a gen 300 dola anba. Mèt kay la ap konprann ou, li t ap pran l. Men, annik kenbe kòb moun nan, ou pa peye l, sa pa ba w dwa, sa pa otorize w ke yon moun pou w pa peye moun nan. Ou sipoze peye moun nan, menm lè gouvènman an yo te poz li pou yo di si ke w pa peye, moun nan nan moman sa la, li pa kapab mete w deyò. So, yo te bay jiska 30 jen. Sa vle di gon pakèt moun ki anmize yo, yo tou chita nan kay moun nan, yo pa janm peye. Yo gen kòb la pou yo ta peye, y ap touche unemployment, y ap fè plis kòb ke si yo t al travay, paske yo tande ke yo banned eviksyon, yo jis ap pran woulib sou moun nan. Lè w fè sa, m ap di w yon bagay, ou p ap pran woulib sou moun nan vre, w ap pran woulib sou tèt ou. Si ke yon moun gen yon kay, li te fè yon investment, li te mete kay sa a la dispozisyon, ki fè ke w te kapab jwenn kay sa a pou te lwe paske w potko prè pou te achte yon kay, epi kounye a la, ou pran plezi, w ap abize moun nan. Moun nan sonje ke li gen yon mortgage pou l peye. Moun nan li gen depans, li gen property tax, li gen asirans, li gen bill dlo, li gen bill pa l ankò. Si ke ou panse w ap pran plezi pou w ap use moun nan, pou w ap pran woulib sou li, tandiske w te kapab peye kay la, ou pa peye l ankò, at the end of the day, w ap wè ke se pa moun nan ke w t ap fè mal, se pwòp tèt ou ke w t ap fè mal. Paske menm nan Labib, li di, si ke w pa byen sèvi avèk pa moun, Bondye p ap janm ba ou l pou tèt ou. Sa vle di, m konnen gen anpil nan nou menm ki gen plan. Bon, petèt m p ap pale avèk nou menm ki sou live la la, m konnen ke moun ki sou live la, se moun ki gen karaktè ke yo ye, se pa moun ki pral fè jan de bagay sa yo. Men gen lòt moun k ap tande, gen Ayisyen ki gen dwa lwe yon apatman nan men yon Ayisyen parèy li, epi li tou pwofite l ap fè l mechanste ke li pa vle peye kay, paske l tande ke, wè l gen yon lwa ki pwoteje l, yo pa kapab mete l deyò. I mean, lwa pa pwoteje w. Se yon bagay tanporè ke l ye. Lwa pa elimine dèt ke w genyen an. Lwa di si ke w pa kapab peye, wi, yo ban eviksyon nan moman an. Men, apati de 30 jen, Gon pakèt moun yo pral mete deyò. Si ke w te dwe mèt kay sa, si ke apatman an se te 1000 dola ke ou pa t ka peye l, mwa sa w gen 600 dola, ba li l. Omwen, wa gen mwens kòb pou li, wa rete yon balans de 400. Lòt mwa ou gen yon 800 dola ankò, ba li l. Sa vle di, nan moman sa la, yo p ap chaje w late charge, men fòk mèt kay la wè ke w gen volonte, ou vle, se kapab ou pa kapab, sa ke w gen an, ou ba li l. E dèfwa tou gen mèt kay yo tou mande tou pou yo travay ansanm avèk tenan yo, pa egzanp, si ke w gen yon tenan, ou wè tenan li p ap travay, gen yon seri de pwogram ki disponib pou tenan an, fè tenan an konnen. Gen moun ki vin kote m, di yo men sa pou yo fè, men sa pou yo fè, m aplike pou yo, te gen yon pwogram pou yo ede moun sa yo k ap peye kay la peye kay. So, si ke w gen yon kay, ou gen yon tenan ki pa ka peye w, se djòb pa w li ye pou ede tenan an fil aplikasyon an pou li, paske ankò kòb sa a se ou menm ki l ap vin jwenn. So, Kounye a, nan dènye ak ki sot pase a la, yo gen yon fon yo mete disponib ki se 45 bilyon dola, kote ke si ke yon moun ou pa t kapab peye kay, yo kapab peye jiska 18 mwa kay pou ou. Men, gen yon seri de mèt kay ki jis pa aksepte antre nan pwogram nan, paske fòk mèt kay la cooperate, fòk li ka fil aplikasyon an pou ou, yo voye l. Men, gen kondisyon ke yo mete pou yo bay mèt kay la kòb sa a, ebyen, anpil nan mèt kay yo jis pa aksepte l. Pa egzanp, youn nan kondisyon ke yo mande a, fòk yo ba yon nonb de tan ke pou yo pa janm monte kay la sou moun ki lwe kay la nan men nan. Dakò? Mèt kay la gen dwa di, well, kay la pa chè, moun nan nan kay sa a konbyen tan, I mean, m pa ka pase next 3, 4, 5 an pou m pa monte kay la sou li. Pa konsekan, mèt kay la gen tout dwa l pou l di, non, m p ap aksepte l. Li pa oblije aksepte l. E si ke mèt kay la pa aksepte l rantre nan pwogram nan, ou still dwe l, w ap gen pou peye l. So, mèt kay la pa oblije aksepte l. E youn nan bagay ke mwen anpil moun panse, ke m ap tou klarifye l pou nou, si ke ou te lwe yon apatman kay nan men yon moun, pa egzanp, apatman an te 1000 dola pa mwa, pandan tout moman epidemi an, ou pase 8 mwa nan kay moun nan, ou pa janm peye l. Sa vle di ou dwe moun nan 8 mwa kay. Ann di 30 jen an rive. Ou pa gen pyès pwoteksyon ankò. So, moun nan, li pa p annik rete konsa pou l ap gade w rete nan kay li a gratis. Li menm tou li gen bill pou l peye, li gen mortgage li pou l peye. Kounye a, li ta rele w nan kot. Lè l rele w nan kot, jij la pral ba w yon dele, se swa ou sòti oubyen yo vin fèmen pòt la sou ou. Ann di kounye a la, ou deside pou sòti. Ou di, bon, konn sa k gen, bon, m ap sòti. M pa pral peye l 8 mwa a. Ou still dwe 8 mwa sa. E pa paske ou sòti nan kay la ki vle di 8 mwa a ke w pa dwe l. So, mèt kay sa a ke kounye a la, ou sòti nan kay li, e dèfwa, anpil fwa lè moun yo sòti nan yon kondisyon konsa, yo gen tandans pou yo fè dega nan kay la, pou yo kraze kay la, pou yo fè yon seri de domaj nan kay la. Enben, si ke se sa ke w fè, mèt kay la kounye a la, li pral rele yon konpayi vin ba l yon estimate pou kantite domaj ke w fè nan kay la. Si ke ou fè domaj pou 5000 dola nan kay la, plis ou te dwe l 8 mwa kay ke w te soti avèk 8 mwa kay li, ki vin bay total de 13 000 dola, ebyen, l ap trennen w lajistis. Ou dwe l 13 000 dola, e fòk ou ba li l. Menm lè ke w pa rete nan kay la, 13 000 dola sa a, ou dwe l. So, si ke li rele w, ou pa peye l, yes, jij la kapab fè yon jijman ki an favè mèt kay la, depi ke l ka pwouve l vin yon estimate ke men ki domaj ke w fè nan kay la, men ki konbyen tan ke w pa peye l, ebyen, y ap fè jijman an favè mèt kay la, kounye a la, yo kapab mete yon judgment against you pou 13 000 dola sa a. So, mèt kay sa a, kisa ke l kapab fè? Li kapab pran yon avoka ki pou anfòse judgment sa a. Avoka sa a, kisa ke l pral fè? Avoka a pral tcheke pou l wè ki kote ke w ap travay. Si ke li wè ke w ap travay, avoka a ka voye judgment sa a bay travay ou a, yo kapab garnish up to 30 pousan nan income ou. Sa vle di, w ap travay avan kòb sa a vin nan men w, yo gentan pase anlè, yo pran 30 pousan ladan l. Si ke w gen kòb labank ankò, yo kapab freeze account sa a, yo kenbe li pou byen. Si ke w gen kòb taks k ap vini, nenpòt sa ke w genyen an, eviksyon sa a, l ap swiv ou. So, piga w panse ke paske ou dwe mèt kay la, ou soti w al yon lòt kay, tout bagay fini. Non, tout bagay pa fini, ou still dwe l, e avèk jijman sa a mèt kay sa a genyen an la, li ka pouswiv ou jiskobou. E w ap rive yon lè, w ap genyen pou w bay kòb sa a kanmenm. Pa konsekan, olye ke pou sa al fini an ke pwason, pale avèk mèt kay la, di l oke, men ki sitiyasyon, men kijan w kapab peye l, e menm lè w te soti nan kay la, ou still dwe l kòb sa a. E si ke w ale, l ale nan kot ansanm avèk ou, gon eviksyon, sa pral monte nan record ou, sa pral kreye yon pakèt pwoblèm. Sa vle di, si ke w bezwen lwe yon lòt apatman kounye a la, yo tcheke kredi w, yo wè w gon eviksyon, pa gen mèt kay ki pral bezwen deal ansanm avèk yon moun ki te pote yon lòt mèt kay yon kou. Kounye a la, ou ka bezwen lwe yon kote pou rete, ou gen kòb ou nan men w, pa gen moun ki bezwen deal ansanm avèk ou. Kounye a la, ou pral mache mande moun pou moun siyen pou ou sou non yo, ke m panse ke sa li jis pa nòmal. So, m bezwen pou nou konprann sistèm nan, sistèm nan pa jan ke nou panse a, sistèm nan gon jan ke l ye, rete nan liy nou, fè sa n sipoze fè pou nou pa konplike lavi nou. So, ankò, men pou pwogram Rental Assistance la, se 45 bilyon dola ke gouvènman an, prezidan espesyalman, li dispoze pou ede moun. Pou ede moun, jiska 18 mwa yo kapab peye pou ou. Menm lè ke w te gen 6 mwa ki te pase ou pa t ka peye l, yes, li ka enkli, mèt kay la ka al aplike dirèkteman nan Housing Department, nan depatman kote ke li rete a oubyen kay la ye a, oubyen si mèt kay la pa vle, ou menm ki te nan, ou ka al aplike pou tèt ou. Men, piga w panse ke yo pral annik ba w chèk sou non w, y ap ba w chèk sou non mèt kay la oubyen sou non ofis kote ke w konn fè peyman an, se sou non kòb la ap vini. E si se mèt kay la ki aplike, pou yo ba l kòb la, kòm di nou, gen kondisyon fòk li aksepte. Pa egzanp, li pa gen dwa monte kay, gon seri de bagay ke li pa kapab fè, so fòk li obeyi avèk tout kondisyon yo. Mèt kay la gen dwa deside ke non, m pa aksepte paske m gen plan pou m monte kay mwen lòt ane. So, mèt kay la gen dwa di m p ap aplike pou li. So, ou menm ki rete nan kay la, I mean, ou oblije aplike. So, aplike, travay ansanm avèk mèt kay la pou bagay la pa fini mal. Paske to ou ta w ap bezwen achte yon kay, w ap bezwen vin landlord tou, ou pral gen tenan, jan ke w te trete landlord pa w la, enben ou pral jwenn tenan pa w yo ki pral trete w pi mal toujou. So, trete landlord ou a byen, trete l fair, pa pran avantaj sou li, ou menm pou moun pa pran avantaj sou ou. Ok, m panse sa li klè. 45 bilyon dola ki disponib, men li pa otomatik, si w pa al aplike, yo p ap ba ou l, lè w al aplike, fò w di men konbyen kòb ke w ap fè, men konbyen moun ki nan kay la, ou bay tout enfòmasyon nèt, epi yo kapab peye pou up to 18 mwa. Ankò, eviction notice la, l ap ekspire 30 jen 2021, Apre 30 jen 2021, nou pral wè kot pral ouvri, gon pakèt case, gon pakèt avoka k pral bizi, moun pral deyò, I mean, tèt chaje. E yo fè n konprann ke sou chak 7 moun ki lwe kay, gen youn ladan yo ki jis pa ka peye alè, ki fall behind. Sa vle di, gon pakèt moun, m pa konnen si ase kòb yo p ap fè, si travay yo p ap travay, si se an apartment ki pa peye yo. So, gen moun tou ki gen kòb ki chwazi tou pou yo pa peye rent. So, nou menm, fè afè nou dwat, e m p ap bay pyès moun konsèy pou pran avantaj de yon lòt ti malere ki gen yon ti kay, se pa yon moun rich ke l ye, se pa yon gwo corporation ki posede konbyen building. So, si w bezwen fè moun mechanste, bon, m pa wè ki rezon moun ta gen pou ta byen fè moun mechanste, but al fè yon blan je kale, bilyonè, gen anpil kòb, ki gen konbyen building, e menm lè sa a tou, moun nan li ki travay fè afè l tou, m pa kwè ke ou ta sipoze gade sou sa pou fè l mechanste. But lè w chwazi pou fè yon malere k ap struggle, li achte yon ti kay, ou fè l mechanste, enben w ap peye pri a doub. E ankò, li jis pa vo lapèn. Ok, m panse sa nou klè sou sa. E ankò, men lòt bagay ki gen ankò. Internal revenue. Yo remake, yo audit prèske tout moun ki nan fè 20 mil, 25 mil, 30 mil dola pa ane. Sa vle di ti malere yo, yo plis nan dendong yo ke moun ki rich yo k ap fè anpil kòb yo. Se sa ke y ap fè. E lè yo kesyone yo, poukisa ke se moun low income sa yo, lè yon moun se yon low income ke l ye, moun sa a, ki bagay ke l ka met nan taks li? Li pa gen anpil bagay. Sof ke dèfwa moun sa a ka pran yon timoun ki pa pitit li, li mete l nan taks li, moun nan ka fè yon sede, moun nan ka fè yon sede ti kout plim, ke m toujou di moun ke li jis pa vo lapèn. Gen bagay ou pa sipoze fè, pa bay manti nan taks ou. E yo montre w ke se moun sa yo Internal Revenue ap target, tout ti malere sa yo k ap fè 20 mil, 25 mil, 30 mil dola. E lè yo mande yo poukisa, repons yo bay la ke mwen menm m pa satisfè ansanm avèk li. Yo fè konnen ke yo pa gen ase de resous pou yo audit moun k ap fè anpil kòb yo. Moun k ap fè anpil kòb yo, taks yo pi konplike, e majorite ajan ke yo gen yo, se entry level ajan ke yo ye, yo sèlman gen eksperyans avèk moun k ap fè, ki gen yon ti djòb, sa yo li pa difisil, e sa k fè ke yo fokis sou moun sa yo. But moun ki gen biznis, moun ki gen passive income, moun ki gen investment, yo di yo bezwen ajan ki pi sofistike, ki nan lòt nivo ki pou odisyone moun sa yo, e ajan sa yo, yo pa gen ase ladan yo. So, se sa ke y ap di. Internal Revenue te toujou ap konplent ke li pa gen ase ajan, li pa gen ase anplwaye. M sonje ke depi dèzane ke y ap konplent, lè m al nan seminè avèk yo chak ane, youn nan bagay yo te toujou ap di, yo jis pa gen ase ajan. Men, kisa ki vin pase? Nou gen prezidan Joe Biden la ki monte, e gen lòt prezidan ki pase, pa egzanp, prezidan Donald Trump, pandan 4 an ke l fè sou pouvwa a, Kisa ke l fè? Internal Revenue te toujou ap plenyen ke li bezwen plis lajan, li bezwen plis lajan, li bezwen plis lajan. Men, repibliken yo pa peye atansyon ansanm avèk sa. Yo di, ou bezwen plis lajan pou fè kisa? Pou audit plis moun. E nou tout konnen ke pozisyon repibliken, repibliken li menm nan, bon, li la pou l ap defann enterè moun, pa enterè malere. Plis enterè moun ki rich a moun ki entelijan. Sa vle di si ke w bezwen moun ap defann enterè w, ou bezwen vin rich, ou bezwen gen lajan. Ebyen se demokrat yo ki la k ap defann moun ki pòv. Ebyen, Joe Biden vini la, li di ok, li pral monte taks. Li prèt avèk yon plan tèt chaje. Lè m di plan tèt chaje a, plan pwoblèm, plan tèt chaje, plan kondanasyon, plan k pral kondane anpil moun, ki pral kenbe anpil moun nan povrete, ki pral pèmèt yon pakèt moun pa ka vin rich, ki pral koz moun ki rich vin pòv. Se sa ke Joe Biden bezwen fè. Men, ankò, tout repibliken yo leve kont li, pa sèlman repibliken, menm demokrat parèy li yo tou, yo leve kont li, yo di non. Avèk plan tèt chaje sa w vini an pou taks, paske taks se yon dosye ki reyèlman sansib, fò w konn kijan pou manyen l lan. Enben, nan dosye taks la, kounye a la, si ke ou deside pou w ap target moun ki rich yo, enben moun ki rich yo, y ap revòlte. Moun ki rich yo gen reprezantan. Moun ki rich yo pa peti, pitimi sangadò, jan ke y ap di a. Se moun ki pòv yo k pa gen moun k ap panse pou yo, ki pa gen reprezantan, se moun ki pòv yo ki jis lage nan lari a. Men moun ki rich yo, yo pa konsa, yo p ap bay piyay. So, lè ke ou deside pou monte taks, e monte taks sou kiyès? Sou tout moun ki rich, sou tout moun k ap fè plis ke 400 mil dola pa ane, se moun sa yo ke w pral dèyè, tout moun ki gen biznis, ou pral dèyè gwo corporation yo, k ap bay yon pakèt djòb, se yo menm ki kenbe ekonomi an, enben lè ke w target moun sa yo, moun sa yo tou, y ap revòlte, yo p ap rete, paske moun sa yo, yo gen kòb, yo gen pouvwa, I mean, gen bagay ke yo p ap pran nan men w. E lè wè w ale de yon konpayi, pa egzanp, w al nan Walmart, ou di ok, fòk Walmart peye plis taks. Walmart se yon C corporation ke l ye, Walmart ap peye 21 pousan taks, ou di ok, fò Walmart peye ovè 30 pousan taks. Enben, ki sa k pase kounye a la a? Kantite kòb ke ou pral peye w la, paske moun ki rich la, li menm nan, li di w sa l pèdi nan longè, l ap tire l nan lajè. Lè ke w mande ke pou li peye plis taks, kounye a l pral di w, ok, si ke m pral gen pou m peye plis taks, ebyen, taks sa a, m ap pase l bay anplwaye yo. Ban m fè anplwaye yo peye l pito. Kijan ke l pral pase l bay anplwaye yo? Ebyen, si ke m pral gen pou m peye yon ekstra 10 pousan, yon ekstra 15 pousan ki vini avèk yon montan, ebyen, gen yon seri de avantaj ke m pral koupe sou anplwaye. Afè anplwaye ap vin fè overtime pou touche time and a half la, pa gen bagay konsa ankò. Sa fini pou tout moun. Afè ke n ap bay bonis la, nou p ap bay li ankò. Afè ke pou yon moun vin ap travay, n ap annik jis ba w ase ti travay pou fè pou jounen an, non. Kounye a, sa ke nou pral fè? Travay de moun te konn fè, nou pral fè yon sèl moun fè l. Sa vle di, nou pral fè moun sa yo travay kou bourik. Epi, nou pral ba yo mwens benefis. Gon seri de bagay ke nou pa dwe moun yo, nou p ap ba yo ankò. Nou pa dwe moun pou nou ba yo rez. Depi ke nou peye minimòm federal mande pou nou peye a, nou fè travay nou an. So, Walmart ka deside l ka di, ok, m pral desann salè tout moun. Ankò, li legal. So, ou ka revolte, kisa w ka fè? Ou ka fè kòlè w kite travay la. Men si w kite travay la, ki kote ke w prale? Ou bezwen Walmart, Walmart pa bezwen w. So, gon seri de avantaj, Walmart ka di, bon, m p ap bay li ankò. M te konn bay 401k, pansyon, m te konn match li, bon, m p ap match li ankò, m ap kenbe ekstra kòb sa yo pou m peye taks. M te konn anplwaye konbyen? 50 mil moun nan yon ane, enben m p ap pran 50 mil moun nan ankò, kounye a la m pral pran 30 mil moun, m pral fè 30 mil moun sa a fè travay 50 mil moun nan. Sa vle di, yo pral ekonomize kòb sa a nan avantaj yo te konn bay avèk anplwaye yo, kounye a la pou yo kapab peye plis taks paske pwofi pa yo a, l ap rete entak, yo p ap manyen l. So, sa vle di, pwoblèm sa a, se plis malere ke li pral kreye yon pwoblèm pou yo, li p ap janm pwoblèm moun ki rich yo. So, kounye a la, paske Joe Biden di konsa ke li gen yon pakèt kòb li bezwen bay, pa egzanp, youn nan kòb ke l pral bay, apati de 15 jiyè, nou tout la pral kòmanse resevwa yon chèk chak mwa. Chèk sa a, poukisa ke l ye? Se chèk pou timoun. On timoun ki gen de 0 a 6 an, yo pral voye 300 dola ba ou chak mwa. On timoun ki gen de 6 an a 17 an, yo pral voye 250 dola ba ou chak mwa. Se sa yo rele Child Tax Credit. So, ou gen de timoun ki anba 6 an, w ap resevwa 600 dola. De timoun ki anba 17 an, ki depase 6 an, ou pral resevwa 500 dola. Ou gen kat timoun, de anba 6 an, de ovè 6 an, ou pral touche 1100 dola pa mwa. Sa di se byen sa, m konnen ke gen anpil fi la ki pral pwofite fè timoun la pou yo kapab fè kòb sou 4 an Joe Biden nan. Bon. Ankò, peyi a bezwen sa tou, otan n ap di sa, yo bezwen timoun paske yo di birth rate la li redwi Etazini. E se pa sèlman Etazini, nan yon pakèt lòt peyi devlope yo ke moun yo manke fè timoun. Bon, Etazini, m pa konnen si se poutèt child support yo mesye yo pè, mesye yo pa vle bay pitit ankò. So kounye a la medam yo ap mande mesye yo bezwen timoun pou yo mete nan taks yo, medam yo pa ka jwenn timoun, mesye di yo p ap bay pitit, so mesye avèk medam yo n ap degaje nou pou nou konn ki dil ke n ap fè, si n ap sispann ba mesye yo child support pou mesye yo kapab sispann, I mean, kapab kontinye ba nou pitit, so degaje nou. E menm jan avèk gon seri de lòt peyi tou, pa egzanp Lachin ki se youn nan peyi gen plis moun nan mond la, ki popilasyon yo se anviwon 1.4 bilyon ke l ye. 1.4 bilyon. Retire bilyon an, kite pwen 4 la, Etazini pa gen kantite moun sa yo. Paske Etazini gen anviwon 320 milyon moun. Etazini gen 1 bilyon 400 mil. Yo te gen yon polisi ki te di ke se yon sèl pitit yon moun kapab fè. Wi ke m rete kwè ke yo leve l, yo bezwen pou moun yo peple plis, but ankò, moun yo deside pou yo pa fè anpil pitit. Tout peyi devlope yo, Kanada ankò, ap travèse pwoblèm sa a lontan, peyi a bezwen plis moun ladan l, medam yo ankò, pou yon rezon kèlkonk, medam yo pa vle fè pitit. So, m pa konnen ki rezon an, si se paske kounye a la, medam yo se moun ki pa ka ba yo pitit ke yo pran, paske nou wè kounye a la, plis fi pran fi parèy yo, olye yo pran gason, sa vle di Bondye pa t voye pou de fi te ansanm, lè de fi vin ansanm, yo pa ka anfante. So, m pa konnen si se pwoblèm nan sa, gason yo tou, m pa konnen si olye al pran fi kounye a la, yo prefere pran gason parèy yo, kounye a la, mond la ap soufri, yo di yo bezwen timoun. M panse sa pou gouvènman an ta fè kounye a la, Etazini, elimine child support, chak gason ki ansent on fi, ba l on kòb, epi n ap wè ke timoun pral kòmanse fèt nan peyi a. So, ankò, bon, I don't know, e sa m panse. E ki peyi la k ap pouse, se Nigeria. Nigeria kounye a la, yo di w average pitit moun yo fè se 4 pou pi piti. E yo di w nan next 30 a 40 an, popilasyon Nigeria li pral depase Lachin. Lachin ki anviwon 1.4 bilyon, yo fè w konnen la, petèt nan 30 a 50 an ankò, l ap redwi a mwatye, Lachin gen dwa vin redwi a 700 milyon. Kote ke Nigeria li menm nan, li kapab pase sou Lachin nan popilasyon, paske Nigeria se yon gwo peyi ke l ye. Menm jan Etazini tou, n ap wè ke blan yo pa tèlman vle fè anpil pitit, ebyen Latino yo kounye a la, li p ap pran anpil tan, yo kapab vin an majorite nan peyi a. Blan ka vin an minorite, paske panyòl yo yo menm nan, se fèmen zye yo, grennen timoun. Men, lòt nasyon, I don't know. Pou lòt nasyon yo, peyi a di, yo short timoun. Yo bezwen plis timoun fèt nan peyi a, kantite timoun ki ta sipoze fèt la, li ap redwi, l ap redwi Etazini, l ap redwi Kanada, l ap redwi an Chin, l ap redwi an Frans. Yo di mesye yo degaje nou, bay medam yo pitit. Medam yo, depi yon gason ofri nou pitit, pran. E ankò Biden di nou, li kanpe dèyè nou, plis pitit ou genyen, plis lajan. So mesye yo degaje nou, fè gòl. Epi ki lòt bagay ankò? Wi, retounen back sou internal revenue, ki se malere ki ap squeeze. Ti malere a fil tax li, y ap audit li, n ap gade jounen jodi a, on moun ki fil tax state New York, yo voye yon papye ba ou, yo di w well, fòk ou sesi, fòk ou voye plis dokiman, fòk ou verifye, avan ke yo voye kòb la ba ou. Gen moun ke mwen fil tax pou yo, federal peye yo, state New York di well, fòk yo revize yo, epi kisa yo fè? Yo redwi l, yo voye yon chèk ki pi piti ba yo. M gen yon kliyan ki vin nan ofis mwen, bon, yè l vini ke li pa jwenn mwen, li te fil tax li, yo voye chèk la ba li, bon, li pran chèk la, li antre l anba ofis mwen, bon, m pa konnen kisa m fè a chèk la, se kado l fè m kado l, se pa mwen ki te fil tax la. So, New York deside ke pou li pa bay kantite kòb sa ankò, so, I don't know. Lòt bagay ankò, moun ki nan unemployment yo. Unemployment, kisa ke yo te konn fè? Nou konnen anpil moun pèdi travay yo nan kowona a. Yo di yo ke yon moun ka ale nan unemployment. Gouvènman an te di yo ke paske yo mande pou tout moun rete lakay yo, pou moun pa soti, ebyen yo te kreye yon fason pou moun sa yo te kapab viv. Yo te di yo ke yon moun ki, yo te kreye yon pwogram ki se PUA, PUFC, yo di kote ke yon moun ki te konn ap travay a tèt ou, te yon chofè taksi, ou te gen yon barbershop, ou te gen yon restoran, yo di moun sa yo kapab al aplike pou unemployment. Of course, m te pale de sa, m te anonse l paske anpil moun pa t menm konnen ke l te posib, si yon moun pa t janm te travay, wi, li posib pou al aplike pou unemployment, e anpil moun sa yo, non sèlman si ke w te nan state New Jersey a, state New Jersey a t ap ba ou minimòm 231 dola, enben gouvènman federal t ap ajoute yon lòt 600 dola ekstra, t ap vin ba ou fè 831 dola chak mwa. Sa se yon bèl ti kòb ke l ye pou yon moun ki pa t janm te travay nan peyi a, ki pa t janm te peye taks, so ankò, t ap touche 831 dola. Apre sa, yo vin desann li 600 dola bous la, yo vin desann li a 300 dola, epi si w t ap fè yon lòt 231 dola ankò, ki vin ba ou 531 dola chak mwa. Of course, se pa yon move bagay pou yon moun ki pa t janm te travay nan peyi a. Gen yon pakèt granmoun ki vin isit, ki pa janm travay, ki pa janm leve pay atè, ki pa t menm gen espwa sa a. I mean, kounye a la, granmoun sa yo kapab ale aplike pou unemployment. Chak state diferan. Gen state ki bay plis kòb, konsa tou gen state ki bay mwens kòb. Gen state ki bay 180 konbyen. Gen state ki bay 300. I mean, tankou yon state tankou New York ki chè, I mean, yo bay plis ke New Jersey. So, jiska prezan, se 300 dola sa ki la, ki la pou l te ekspire an septanm 2021. Men, kisa k vin pase? Gen yon pakèt, ekonomi a ap recover, gen yon pakèt konpayi kounye a la ki retounen. Konpayi sa yo di yo gen pwoblèm. Ki pwoblèm yo gen? Yo gen pwoblèm pou yo jwenn moun al travay. So, paske moun nan ap gade ke, si ke l te nan yon konpayi l t ap travay, l t ap fè yon 300 dola pa semèn, li t ap fè yon 400. Men kounye a la, li chita lakay li la, y ap voye 531 dola ba li. Ankò, 531 dola, plis ke sa ke l te konn touche yo. So, moun sa a deside pou l pa tounen travay. So, konpayi sa yo ap plenyen di yo pa ka jwenn anplwaye ki pou vin travay. So, wi, ke li fè sans pou moun nan, paske moun nan wè ke si ke l chita lakay li, l ka fè tout kòb sa a, so pa gen rezon pou l al riske l. Ebyen, gen yon pakèt state ki di, enben, si se konsa ke li ye, moun yo pa vle tounen al travay, enben, n ap sispann ekstra 300 dola a. 22 state gentan deside pou yo pa bay li ankò. Gon dènye state la ki, e se state repibliken yo ki pa t vle bay li. State demokrat yo, pa egzanp New York, ou p ap tèlman wè sa fèt. California, ou p ap tèlman wè l, paske state demokrat yo, yo ankouraje ide a, se ide demokrat ke l ye, se Joe Biden ki di yes, moun yo, li pa kwè ke moun yo pa vle al travay, gen moun yo pa gen babysit, konnen demokrat li menm nan, L ap ankouraje moun chita lakay ou pou l voye kòb ba ou. E li di w, wèl, kòb sa yo nou pral pran l sou moun ki rich yo. Moun ki rich yo revòlte, enben repibliken yo di non, li pa nòmal, on moun sipoze al travay. Si ke moun sa pa al travay, nou pa ka chita ap peye l. Yo di pou nou kapab dekouraje moun sa yo pou yo ka tounen travay, enben n ap elimine 300 dola ekstra a. Moun nan ap sèlman touche sa state la ap ba li a. So, lè l wè sa state la ap ba li a pa twò anpil, so moun sa ap tounen al travay. Ebyen, menm lè federal di ke pwogram sa a l ap tèmine 4 septanm 2021, ebyen gen yon bann state ki di ok, gen travay nan state yo a, yo pa jwenn moun, ebyen y ap stop li. So, federal pase yon lwa, epi state la li menm nan li di m ap defèt li, èske sa menm legal menm? Paske nou konnen federal se li menm ki pi wo, federal an menm lè l pale se sou tout teritwa peyi a, lè l pase yon lwa, lwa a pou tout bagay, men state la li menm, gouvènè a li menm, li sèlman gen dwa sou state pa l la. Sa vle di, gouvènè sa a, li anba federal la. Men, èske federal ka pase yon lwa pou state la defèt lwa a? Non. Li pa kapab. Men, kijan fè state la fè di non, menm lè federal deside pou l bay kòb sa a, epi li menm li di non, li p ap bay li? Sa vle di, state la ta sipoze ap mande federal kòb pou l bay moun ki nan state la, men se li menm ki di federal li pa bezwen kòb sa yo. Sa se pa lwa ke l ye, wi state la kapab fè l, gouvènè a ka deside li di, m soti nan pwogram nan. Men dènye state ki fèk soti la ki potko di w anyen, se Florida. So, nou konnen gen anpil moun Florida ki nan live la la, sa se pa yon bon nouvèl li ye pou nou. So, Florida di ok, apati de mwa jen la, n ap sispann. Nou p ap bay moun ekstra 300 dola. Si kote Florida la ou t ap touche petèt 200 dola pa semèn, epi federal te mete yon ekstra 300 vin fè 500, enben n ap elimine 300 federal la, w ap sèlman fè 200 dola a. So, sa pral dekouraje w pou chita lakay ou, sa pral ankouraje w pou tounen travay. So, men gen state ki di konsa ke olye ke nou pran kòb sa yo, n ap pede bay moun sa yo 300 dola chak semèn pou yo pa al travay la, enben n ap fè bagay la yon lòt fason. N ap vin avèk yon back to work bonus. Nenpòt moun ki tounen al travay, enben gen state ki di ok, n ap bay 1000, gen state ki di n ap bay 2000. Li di 2000 la se yon sèl fwa ke n ap bay li, li pi cheap ke n ap bay moun nan 300 dola chak semèn. So wi, gen state se sa ke yo deside fè, y ap bay yon bonus pou moun ki tounen al travay. So, si ke w nan yon state, al tcheke pou nou wè, èske state ou a enkli ladan l, nan state ki pou yo prale koupe 300 dola a? Well, New Jersey kote ke m ye a, li pa ladan l. Georgia, wi, Georgia ladan l. Florida, wi, Florida antre ladan l. Gon pakèt lòt state ki ladan l, Alabama, Missouri, m pa gen yo nan tèt mwen, but anviwon 23 state di that's it, no more federal, apati de mwa jen an la, that's it. Yo p ap bay federal ankò. Bon, si ke w pa nan non-payment, sa p ap, li pa aplike pou ou. Mezanmi, fòk nou klik, wow, 230 moun sèlman 68 like, e pa vre. Ebyen, si se sa l ye la, m pral mete yon fen nan live sa talè la, e m p ap menm vire sou channel la la, mete m mete yon fen, m jis pral lakay mwen, m pral relax, m pral kouche sou do, m al gad televizyon. Paske tout moun sa yo la, epi nou pa like, ebyen sa m ap fè a nou pa apwouve l. 231 moun, 70 like. Wow. Non, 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 genlè, non, m bezwen linèt. Kote linèt, m pa gen linèt la oubyen? M pran yon ti poz. Bon, fè like la monte a omwen 100. M konnen bouton an travay, bouton like nan telefòn nou, annik touche l, ti pous anlè a, klik sou li, fè l monte. 235 moun k ap gade m la, li jis pa nòmal. M ap fè rechèch, m ap chache enfòmasyon pote pou nou. Bon, Bondye k fè sa k pi enpòtan yo m potko lage yo, m t ap regrèt tou. Gon dènye kòb la y ap bay la, bon, sa m genlè m ap ba nou, nou pa merite l. Si se 93 like sèlman m genyen, non. Wi, Yolette, li fil. Depi lòt jou la. Ebyen, m ap tann like la monte. At least m 50 pousan moun ki nan live la like. Yolette poko klik like la. M konnen Yolette. Yolette Valcin, m ap tann ou klik. Miland Renesca di m li like, ok. Gen moun ki monte a tout like yo. Dina, m konnen Dina ap monte a like pa l la li menm. Dina e moun de byen, e moun, e bon bagay Dina ye. Queen Mama tou sa m konnen moun pa bezwen mande l li konnen fòk li bay. Men rès moun yo ki chita la k ap pran woulib yo, non. Gina Bien Aimé di li like, Etienne Jeudi ou di w like, ok. Luniguette Augustin. M ap tann like, m ap tann li monte. Tout tan li pa monte nan sa ke m bezwen an la, nou poko ap kontinye. Fè l monte, fè l monte e ankò. Jezi la pa bliye l pa neglije l please. Si n konnen nap banm like nou pa pral ba Jezi la like nou pa bezwen banm pam nan. Lè yon moun ap fè sak bon fòk nou apwouve l fòk nou ankouraje l. Nou menm ayisyen nou pa renmen ankouraje moun menm sa li pa bon. Fè pou moun sa nou ta renmen moun fè pou nou. Gon jou tou nap gon chanèl tou. Gon jou tou nap gon biznis. Nap bezwen moun vin sipòte nou. So, menm lè Jezi la e pa yon biznis ke l gen, but l ap fè efò, so nou bezwen pou li jwenn ankourajman, pou l pa dekouraje. Fè yon chanèl YouTube li pa fasil. Pou moun nan konnen ke l ap fè yon bagay li pa gen pyès enterè ladan l, epi ke ti sipò sa ke l ap mande pou nou like la, nou pa ka like, nou pa ka abòne avèk li, ki pa koute nou anyen, moun nan l ap fè rechèch, l ap envesti tan l nan nou menm, l ap pote enfòmasyon pou nou, epi nou jis pa ankouraje l, non. Sa li pa fè pyès sans. Mwen m pa menm gen pwoblèm nou pa like mwen, m konnen ke anpil nan nou menm pa renmen m, men Jezi la min li merite l, li travay pou sa. E pa li menm, tout lòt moun ki gen chanèl, depi m wè se yon travay serye ke w ap fè min voye l ban mwen, m ap pwomote l pou nou. 150 like m bezwen la a, 100, tout tan m pa rive a 150 like la, m p ap pale. Kedic Jean Michel di fò nou sipòte tout moun len sipòte lòt. Nou pa ta gen bagay nou pa bezwen mande, gen bagay ki sipoze otomatik. Depi moun nan di w li gon chanèl, mwen premye sa fè m al gade èske se yon bagay ki moral moun nan ap fè. Si moun nan ap fè bagay imoral li sa a, m tou di w sa, m p ap envòlv ladan l. M pa pral abòne avèk pyès moun ki gon bagay imoral, w ap pale bagay ki san sans, ke w pa gen yon mesaj w ap fè pase, m pa avè w. Men depi ke se yon bon travay ke w ap fè, m avèk ou. M avè w a tout kò m nèt, m ap antre pye m, tèt mwen, tout bagay nèt. Lè m a yon moun, m avè w. W ap wè, Jezi la, m konnen ke l ap fè yon travay serye, ke m ap bakòp li, m ap pouse l nèt fòk li rive. Queen Mama, tout lòt moun. E sa pou nou fè. Depi yon moun ap fè sa ki bon, ann kanpe avè l. Gen 200 la pou l monte la. Queen Mama fin pale dat 7. Tout tan lak la pa rive a 200 la, m p ap di anyen ankò. Sa vle di si ke nou gen 4 chanèl, min monte sou chak, klik, kite yon comment pou moun nan. Fè moun nan konnen, ah, Jezi la m te pase wè w, se so and so. So, lè Jezi la monte sou live la la, l ap salye w, l ap ba w lòt tretman ki diferan. Fòk nou aprann viv len ak lòt. Se nou k pou trase egzanp la la pou lòt moun ka gade sou nou. Oh non Carline Bruno, sa se afè pa nou. Carline se yon lòt bagay li ye. Carline sa se sou kè m ou ye ou menm. So, nou tout konnen ke nou sipoze sipòte l e anplis, bon, Carline genlè m pa twò, genlè pa t monte bonè. N ap pwofite salye w e n konnen ke n ap kenbe w nan lapriyè, Bondye ap sipòte w, ba w fòs pou travèse moman difisil sa a. E nou menm, nou ansanm avèk ou, nou devni yon fanmi, w ap wè depi nou monte la, gen yon seri de moun la k ap gade kiyès ki gentan la, I mean, sa se byen, se sa ke nou bezwen. Nou bezwen montre ke nou gen tèt ansanm, se yon team ke nou ye. Menm si se nan televizyon w ap gade m, ou still kapab klik sou like la, ale nan remote la, pa egzanp, pa m nan se yon TLC. Nan remote la, si ke nou klik bouton anlè a, up, epi n ap wè gon link k ap monte, epi n ap wè foto m, epi n ap wè yon ti kare, ou klik up la ankò, l ap make channel, epi ou klik devan, ou voye l ap make like chat, like, I mean, live chat, epi ou prale sou 3 ti pwen yo ki make more, w ap klik sou li, epi kounye a w ap wè pous anlè a ki like, epi ou klik sou li nan remote la. M pa t konnen kijan m te fè l, se youn nan moun ki anba live la ki di m yes ou kapab fè li, pran remote la, klik up, up, epi w ale w al fè l. Kounye a la, bon, menm chat la m ka li nan televizyon an devan m. Tou ou kapab mete l, fè tèks yo monte. Nou bezwen sèvi a teknoloji an favè nou. Menm jan ke pou moun ki nan Financial Academy yo, lè n ap pran klas la, n ap pran training nan, m toujou di nou si se nan telefòn nan nou ye, link telefòn nan avèk televizyon an, kounye a la, lè n ap gade l, n ap gade l nan televizyon an pito, lè ke n ap share screen, lè n ap fè training, ou kapab wè tout lèt yo, paske nan telefòn nan, ti chif yo kapab reyèlman piti. Nou gen yon bagay ke m te mansyone, nan ki, m pa konnen si nan ki live, ke nou gen yon pwojè. Pwojè la se pou nou kreye yon corporation, kote ke n ap bezwen 10 moun ladan l, e chak moun ap genyen pou yo envesti 10 000 dola, ke n ap ouvri la ansanm avèk 100 000 dola. E n ap gen 10 moun, chak moun ap gen yon share de 10 pousan ladan l. E sa se yon pwojè k ap rete la pou 10 an, ke nou pa pral retire kòb sa, pou kòb sa rete ap grandi. E nan 10 an, pou tout moun sa yo ki te envesti 10 000 dola, pou tout nèt kapab fè 1 milyon dola. I mean, gon pakèt moun k ap di m mete yo, mete yo, mete yo. Non, m di nou sa, nou p ap mannik mete moun konsa. M p ap mete moun m pa konnen tou. M p ap mete yon moun mwen konn rankontre sou YouTube ke m pa konn kiyès ou ye. Ide a se pa kòb la. Dayè se pa kòb n ap ban mwen. N ap antre ladan l, n ap gon share, non nou ap fè pati de biznis la, n ap gen 10 pousan share ladan l. M pa menm bezwen jere l menm. Nenpòt moun ki kapab jere l, m gen twòp sou tèt mwen. I mean, sa li pa, m p ap menm gen tan pou m ba li, m sèlman kapab la pou m bay ide m, pou m gade sa k ap fèt la la, but m pa bezwen jere l, m bezwen se yon lòt moun ki ladan l, ki pou pran responsablite a pou l jere l, mwen m kapab bay kout men. Men nou jis bezwen fè yon bagay pou n montre ke wi, ke nou gen tèt ansanm, wi, ke nou kapab, yes, gon pakèt bagay ki posib, si ke nou tout met tèt nou ansanm. Menm jan anpil moun ap di m wi, bay yon aplikasyon, I mean, nou, se pa ke nou rejte pyès moun, men li pa konsa. Nou pa pral fè l tèlman open pou nou mete nenpòt moun, e avan pou moun antre ladan l, I mean, trust me, n ap baze sou yon pakèt bagay. Se pa paske w gen 10 000 dola nou pral pran w. 10 000 dola pa kòb pou nou. Nou pa ebranle, nou pa worry de 10 000 dola a. On sèl moun te ka annik finanse l pou kont li. Men non, m pa bezwen fè anyen pou kont mwen, m jis bezwen fè yon bagay ke, paske m toujou di w sa, si ke w ap fè success, ou pa ede lòt moun fè success, li pa enpòtan. Ou sèlman kapab fè success lè w ede lòt moun fè success. So, ap gen requirement la, l ap anpil. Sa vle di, yon moun ki sèlman ka posede 10 000 dola, nou pa bezwen w, ou p ap ka antre ladan l. Sa vle di, nou pa bezwen pyès moun ki p ap fè kòb, ki pa gen kapasite pou fè kòb. 10 000 dola se tout sa ke w posede pou n al di w envesti l ansanm avèk nou. Epi talè, nan 3 mwa w rele nou, a, m gen pwoblèm la, m pa ka peye kay la, men, e si nou ka ban m 2 000 dola nan 10 000 dola pa m nan? Non. Sa vle di, si ke w pa nan yon nivo finansyèman palan, ou pa ka antre ladan l. Epi si ke w pa gen kapasite tou, ou pa ka antre ladan l. So, nou pa pral pran yon moun ki vin isit, ki pa pale anglè, ki pa fè yon klas. Sa vle di, ou gen patisipasyon pou fè ladan l. Sa vle di, se pa yon bagay ke ou pral envesti 10 000 dola epi ou pral fè kòb. No, e m tou di w, tout moun k ap antre yo, konsidere ke ou bay 10 000 dola ou p ap jwenn li ankò. That's it. Mwen m 10 000 dola pa m nan, m annik bay li. M pa bezwen konn ki moun ki ka handle l, ki kapab jere l, m bay 10 000 dola, that's it, m retire espwa m sou li. M pa bezwen 10 000 dola sa ankò. M konnen 10 000 dola la pou 10 an, m p ap manyen l. Sa di, si yon moun ou pa ka afford pou bay 10 000 dola, epi that's it, ou pa gen anyen ke w ap jwenn back an retou pandan 10 an, ou pa ka antre ladan l. Si yon moun at least, I mean, ou gen yon minimum kòb ou p ap fè pa ane, non, ou pa ka antre ladan l. Si ke ou pa gen yon minimum de konpetans, ou pa gen anyen ke w kapab ofri, non, ou pa ka antre ladan l. Sa vle di se pa 10 000 dola ki enpòtan. Nou bezwen pou chak moun sa yo ki antre ladan l nan, paske konpayi sa a tou, li sipoze ap generate cash flow. So, lè ke nou fin fè konpayi a, konpayi sa a tou l ap gen yon chanèl YouTube pa l. Chanèl YouTube sa a sipoze ap antre l 100 000 dola pa ane. Ankò, n ap ouvè konpayi a 100 000 dola pa ane. YouTube ankò ap bay 100 000 dola pa ane. E nan 100 000 dola pa ane sa a, n ap gen yon chanèl YouTube. Sa vle di tout 10 moun, patnè yo, nou chak ap gen yon live pou nou fè ladan l. At least se yon jou pa semèn. E kòb sa yo, sa yo se cash flow ki prale pou chanèl la. E ankò, nou gen dwa pran 20 pousan nan kòb biznis la ke nou envesti nan stock avèk crypto. N ap envesti yon pati nan lòt biznis. N ap envesti yon pati nan real estate. E tout moun sa yo ki fè pati ladann nan, fòk n aksepte n ap travay gratis. Mwen m pa gen pwoblèm, m ap bay tan, m ap travay pou li, m pa bezwen touche. E tout lòt 9 moun yo tou, e pa paske yon moun ka bay 10 000 dola epi ou pa ka bay anyen pou w panse ou ka antre. Non, ou pa ka antre. Epi, kondisyon yo ap reyèlman strik. Nenpòt sa ke yon moun fè ladan l, depi 3 moun vote kont ou, deyò. 3 moun sèlman pou vote kont ou. So, n ap fè l pou n di, apre 10 an, pou n di men ki kote ke nou soti, men ki kote ke nou rive. So, m pa ofri l ansanm avèk nou, pa mande m ke nou bezwen antre ladan l nan. Li pa konsa. M jis di nou, men ki plan m, sa se youn nan plan ke m genyen. Nou gen yon lòt bagay ankò, paske mwen m toujou ap panse, e lè m ap panse, m pa panse pou mwen sèlman, m panse kijan m kapab ede lòt moun. E se lè w ede lòt moun, ou menm ou kapab fè siksè. Lòt plan ke nou genyen an, nou gen yon klèb. M te konn fè l deja, nou pa t konn fè l nan nivo sa ke nou te konn fè l la. Men kounye a la, nou pral fè l nan yon lòt nivo. Kote ke klèb sa, yes, n ap met anpil moun ladan l. Lè m di anpil moun, n ap mete 500 moun ladan l. So, sa ou pa gen pou envesti ladan l li menm. W ap sèlman peye 100 dola enskripsyon an, epi that's it. Yon sèl fwa w peye enskripsyon, epi w ladan l nèt ale. E 100 dola sa ke w bay la tou, gon seri de resous ke nou pral provide ou ansanm avèk 100 dola sa a. Pa egzanp, nou pral gon guideline. Si ke ou fè pati de klèb sa a, I mean, se yon millionaires club ke l ap ye. Menm lè ke li pa investment, antan ke w ladan nan, wi ke w kapab chache nou pral ede lòt moun pou yo fè lòt investment yo, ou pa oblije fè l ansanm avèk nou. Men, nou pral ede w, kijan ke nou pral ede w? Pa egzanp, nou pral di, ok, tout moun sa yo ki fè pati de klèb sa yo, n ap wè nan tout gwo zòn yo, nan tout gwo inivèsite yo, yo gen clubs, yo gen millionaires club, yo gen mastermind group. Men moun ki pòv yo, yo pa konnen bagay sa yo. E se sa k fè yo rete nan pòv, nan povrete. So, lè nou kreye yon mastermind group, kounye a nou pral di, ok, pa egzanp, premye bagay la, tout moun kredi w sipoze ekselan. Tout moun nèt. Ou pa ka fè pati de gwoup la pou kredi w pa ekselan. So, si ke kredi w gen yon pwoblèm, then, ou pa gen pou peye nou. Sa vle di, antre nou menm, se len k ap ede lòt. Kredi Dina pa bon, well, Dina, sa k fè kredi w pa bon? Fòk nou ede w. Ann di ke Dina dwe 5000 dola. Se 5000 dola sa a pou Dina peye. Dina pa gen tout. Sonje ke gen 500 moun la a. So, si 500 moun sa yo di, enben, pa gen pwoblèm, se Dina ki kenbe gwoup la, pou tout moun nan gwoup la, pou kredi score yo a 750. So, enben, nou tout oblije ede Dina. Nou oblije ba Dina yon kout men. Well, Dina, ki kòb sa fòk li peye, si chak moun la ka ba w sa yo kapab, se pa yon kado ke l ye, petèt gen yon lòt bagay, ou gen dwa ba yon sèvis pou li, li pa oblije se kòb la w bay back. Sa vle di, tout 500 moun nan, kredi w ekselan. That's it. Tout 500 moun nan, sa vle di pou kredi w ekselan, fò w soti nan dèt. Ou pa ka nan dèt pou kredi w ekselan. Sa vle di, tout 500 moun sa, nou gen yon mach a swiv ke nou pral fè. E nan klèb sa, chak mwa n ap gen yon liv pou nou li. Tout moun nan klèb la, tout 500 moun nan. Ankò ou p ap bezwen achte l, se klèb la k ap provide li. Sa k fè m di w, e pa yon bagay ke w pral peye pou li. 100 dola ke w peye rantre a, enskri a, li pral provide tout bagay sa yo. Sa vle di se yon bagay non-profit ke l ye, se pa yon bagay ki for profit, ke nou pral di ok, chak moun ap genyen l. Si w bezwen yon hard copy, w ap gen yon hard copy, w ap gen yon audiobook tou. Sa vle di nan machin ou, w ap tande l, lakay ou, w ap tande l, e lè ke nou tout fin tande l, n ap gen yon dèle kounye a la, nou tout pral fè yon rezime de li. Nou pral pale de li, nou pral diskite. Li p ap nenpòt liv, n ap chwazi yon liv ki gen pou wè avèk sa ke n ap chèche a. Kounye a n pral di ok, fò chak moun byen metrize l, pou byen tande l. Bon, menm si w pa tèlman pale anglè byen, sa pral ede w konprann anglè, paske lè ke w ap pede tande l nan zòrèy ou, ou pa sispann tande New Look, m pa di New Look pa bon, m renmen mizik New Look tou, but lè m fin tande yon CD New Look, Arly Larivière pa voye yon chèk ban mwen. So ankò, si Arly Larivière pa peye m pou m tande New Look, then, li pa nan enterè m, m ap gaspiye tan m ap tande New Look. Kounye a la, m ka tande audiobook, kounye a la, fò nou kapab diskite sa ke nou aprann nan nan li. E gen bagay nou fin metrize byen, kounye a nou di ok, lòt mwa ankò, tèl liv pou n al li. Ankò, liv sa yo, nou pa gen pou n achte yo, anyen pa sou kont nou, epi n ap provide li. Sa vle di, chak ane, omwen, fò nou li 12 liv. Minimòm. E yon moun ki pa kapab keep up tou, w ap deyò. So, yon moun ki di ou fè pati de klèb la, epi apre 6 mwa nou wè kredi w nan 580. Non, ou p ap ka fè pati nan mitan nou. Ou oblije deyò. Kounye a tou gon seri de opòtinite ki prezante. Li pa oblije fè anyen ki kolektif, nou pa gen pyès investment ke nou pral fè ansanm. Sof ke nou pral di ok, Ann di ke konbyen tan yon moun kapab pran, èske tout moun ki nan klèb la pa ka gen omwen 1000 dola emergency yon kote? Sa li pa yon big deal, 1000 dola emergency. Ou konnen gen moun la si yo gen yon pwoblèm 200 dola la yo pa ka annik antre sou kanè yo al retire l. So nou pral kòmanse, step number one, nou bezwen 1000 dola emergency. Apre ke kredi w fin ranje. Well, petèt, gen dwa gen yon moun la ki pa ka genyen 1000 dola, ki an difikilte ki pa genyen l. Ok, sonje ke gen 500 moun sou li. 500 moun sa yo la, ki sèvis ke nou gen bezwen nou ta pral peye yon lòt moun, èske nou pa ka pran moun sa, nou fè moun sa fè l, nou peye l epi pou nou kapab ede moun sa? So lè nou tout 500 moun nan ka gen yon 1000 dola yon kote, kòm emergency ke pa gen dwa manyen. Kounye a la, ki next step la la? So, apre ke w fin gen 1000 dola, èske kounye a la, next step la nou di ok, chak moun la pa sipoze gen yon 5000 dola yon kote. Paske 1000 dola, se pa anyen ke l ye jounen jodi a. So, nou pral pati pou chak moun la gen yon 5000 dola an rezèv. Kredi w bon, ou gen yon 5000 dola an rezèv, nou 500 moun. Kounye a la, moun sa yo, ki skill ke w gen? Konbyen kòb ke w ap touche pa ane? Ann di gon moun la ki di, well, m ap touche 20 000 dola pa ane. Gon seri de moun ki vin nan ofis mwen, moun ki gen konesans, ki pa egare, men lè moun nan ou gade konbyen kòb moun nan ap fè, w ap di, waw. Gen moun ki konn vin nan ofis mwen, men lè m pale a moun nan, ou wè se yon moun ki gen ladepale, moun nan li konpetan, moun nan, epi moun nan di w, men ti kòb sa moun nan di w li fè pa ane a, w ap gade, si ke m ta fè kòb sa nan yon mwa, m t ap di, waw, sa se yon move mwa. Epi moun nan di w li fè l pa ane. I mean, m gentan wè la gen yon pwoblèm la. Pwoblèm nan pa pwoblèm konesans. Petèt antouraj moun sa pa bon, li pa konn sa pou l fè, petèt jan de zanmi ke l gen yo. Paske dèfwa nan vi a, lè ke w bezwen fè pwogrè, gen yon seri de zanmi fò w detache w avè yo. Se de zanmi payaya. Kounye a, lè ke w fè pati de yon klèb kote ke moun sa ap di w, well, m fè 150 000 dola pa ane. Moun sa ap di w, well, m fè 180 000 dola pa ane. Si w ap fè 20 000 dola pa ane, li pa dezonè non. Men, ou p ap santi w alèz. Si yon moun ta mande w konbyen kòb ke w ap fè, ou p ap ka leve vwa w fò non pou di, ah, m fè 20 000, antan yon lòt moun di w, well, m fè 150 000, m fè 200 000. Ok, but n ap bezwen pou devwale nou tout bagay. Ki rezon k fè w ap fè 20 000 la? Petèt gen yon konesans ke w pa genyen. Kisa ke n ka ede w fè? So, n ap fè yon bagay kote ke si yon grenn moun febli, lè w gen 499 moun k ap bay moun sa èd, moun sa pa ka febli. So, se konsa ke nou vle fè l. Se m di w se yon bagay non-profit ke l ye. Ou p ap peye pa mwa, ou p ap peye anyen. N ap fè li 100 dola pou enskri, e 100 dola sa, se li menm ki pral achte tout materyèl, tout bagay ke nou pral bezwen, paske nenpòt jan ke l ye a, n ap koute nou kòb. Sa vle di si ke nou di ok, gon seri de liv, gon seri de bagay, gon seri de bagay fòk nou genyen, e n ap achte l, tout moun sa yo ap genyen l, sa vle di se 100 dola ke w pral bay ankò pou achte jan de bagay sa yo. So, nou pral prepare tout sa ke nou bezwen, chak moun ap gen yon kopi, men kisa ke n ap swiv, step 1, tout moun sipoze ranje kredi, step 2, tout moun sipoze soti nan dèt, step 3, tout moun sipoze gen minimòm 1000 dola sere, step tèl, ou bezwen gen tan, menm lè ke pou anpil moun, gen moun la k ap kwè k ap di, ah, premye 5 box yo m tou tcheke yo, paske sa yo m tou gen yo la. N ap di, ah, kredi bon, mwen m bon, kredi m ekselan, kredi m nan over 800 pousan. So, sa pa pwoblèm pou mwen, m gentan tcheke kredi. Ok, dèt, bon, mwen m pa nan dèt, m toujou peye tout kredi kat mwen an full, well, sa m fini. Twazyèm nan, bon, 1000 dola pou sere a, bon, sa m gen plizyè mwa, ok, apre sa se 5000 dola, sa m gentan pase l. Tèl bagay, men se pa mwen menm ki sèlman. So, m pa ka gade tèt mwen. Ok, mwen menm si m fin fè l, m kapab di ok, Jezi la kounye a la ou menm, ok, ba nou yon report de ou menm. Kijan kredi a ye? Ou pa ka ba nou manti, then nou kapab tcheke l, nou gen Kredi Karma, tout moun sipoze gen Kredi Karma. Yes, tout moun bezwen konnen ki kote kredi w ye. Well, lè nou tcheke kredi w, kredi w ap di w si w nan dèt. Well, tèl bagay fòk li rezoud. Sa vle di, nou tout ap travay ansanm e nou kapab rive. So, nan tout gwo inivèsite yo, tout gen mastermind group. Nan tout gwo zòn yo, tout gen mastermind group. Kèlkeswa kay ke w pral achte nan yon bon zòn ki evalye a 500 000 dola and up, guess what? Tout gon sèl bagay an komen. Tout gon library ki built in nan kay la. Library! Men moun ki pòv yo. Gen moun ki pòv la, sa w ap rele library, li pa konnen sa k library a non. M garanti nou, gen moun w ap pale de library ki pa konnen kisa l ye. Sa vle di, si moun nan pa menm konnen kisa yon library ye, so, m pa bezwen di w moun sa pa janm ouvri yon liv. Gen bagay ke m ap pale avèk moun k ap viv nan peyi a depi 10 an, moun ap gade m, moun nan pa gen yon ide. Sa li pa nòmal. Men, m pa la sèlman pou m ap idantifye pwoblèm nan. Lè w fin idantifye pwoblèm nan, fò w ka vin yon solisyon pou li. So, m gen yon pakèt pwojè, kòm m di nou, m ka vin a ide a, but m pa bezwen fè l. Si ke Dina wè ke ok, tèl bagay m ta renmen anchaje l, of course, nou bezwen yon moun ki pou fè l. M ka bezwen yon moun bay ide a, epi yon moun, pase mwen, trust mwen, bòl mwen chaje. M ka gen tout bèl ide, m ka anvi fè tout bagay pou nou, men m sèlman gen 24 èdtan nan jounen an. So, si yon lòt moun ap fè l, m ap kanpe dèyè w a 400 pousan. Men, m vle pou n fè l. Defwa, ou oblije fè yon bagay ke w pa gen yon enterè pèsonèl. E lè sa Bondye ap beni w. Lè w chwazi pou w ede yon moun san ke w pa gen pyès enterè nan li. Gen anpil moun ki vin kote m k ap plenyen, li p ap fè ase kòb, bagay yo pa bon pou li, tout sa l fè kote m di ok. Men, konbyen kòb ou bay pa ane? Well, men m pa genyen pou m bay. Well, ou pa genyen pou bay? Ou pa panse sa k fè w pa genyen an? Se pa paske w pa genyen non k fè w pa bay. Ou konn sa l ye? Se paske w pa bay ki fè w pa genyen. Men, defwa nou pran l alanvè. Nou di, well, m pa genyen k fè m pa bay. Tout moun gen yon bagay pou bay. Ou gen yon moun la ki an difikilte, ki malad, ou gen dwa pa gen kòb pou ba li. Moun nan lakay li pou kont li, al pase yon demi jounen avèk li, ede l, fè yon ti laundry pou li, clean kay la, kenbe l konpayi. Sa li vo plis ke yon moun ki te vin la l te ba l 2, 3 mil dola wi. Sa di, ou pa bezwen, yon moun la ki an detrès, yon moun la, ou jis bay moun yon ti blag ou fè l souri sèlman. Nan moman ou fè strès la, se yon bagay ou ba li. Men gen moun ki panse ke, well, fò m gen kòb pou m bay. No, tout moun gen yon bagay pou bay. I don't care kiyès ou te ye. Moun nan leve jodi a la, li strese, li, ou pase lakay moun sa la, ou fè moun nan ri sèlman. Ou gen dwa yon moun la ki nan moman la, ou text, di, yo kòm mwen, m t ap panse ansanm avèk ou. Moun nan nik li text la sèlman. Li panse pa t gen moun ki te menm ap panse avèk li, sa fè l souri. Sa vle di, nou nan yon moman, I mean, ki osi difisil, nou gen yon pandemi k ap ravaje mond la. Sa vle di, wòl ou menm antanke yon imen, si Bondye ka kite w ap viv, prè de 600 mil moun gentan mouri Etazini. Ou te ka youn ladan yo. Sa k fè w panse ke w bon pa ka mouri? Di m. Mwen menm chak tan m rete m gade m di waw, m te gen dwa youn nan moun sa yo. Men si ke mwen pa youn ladan yo petèt gon bagay ke m poko fè, te m pwofite gentan fè l, paske m pa konnen m ap mouri. M konn kouche m konn di waw, kisa m te fè pou jounen an? Konbyen kè moun m te fè kontan? Oubyen konbyen moun ke m te blese, m te di yon move bagay? Petèt m te gen dwa fache avèk yon moun, di ah, jan m wè tan sa ye la, m pa pral kenbe moun sou kè m. Demen m ap rele moun nan. M ap di moun nan ok that's it, bliye ti pwoblèm ke nou genyen an, that's it, m pa gen anyen ansanm avèk li. M jis ba moun nan yon ti blag, nou ri, m di bon kisa k gen la min? Poukisa pou n nan kont la? Imajine w ta fin fè yon bagay konsa epi w al kouche w mouri. Antan w nan sèkèy la min, w ap santi ke w ap gon jwa nan kè w. Menm lè w mouri, w ap santi ke w gon jwa paske gon bagay ou pa gentan mouri avèk li. Ou p ap regrèt. Gen moun la ki gon senp ti bagay avèk yon moun, li kenbe moun nan sou kè l, m p ap pale avèk moun sa, m fini avèk moun sa, bagay, epi, antanke w fache konsa, mesye lè mò pase l frape pòt lakay ou. Li p ap menm ba w tan pou w gentan al di moun nan, oh, m sorry, ann rekonsilye, nope. Oubyen ke w gen mari w nan kay la, ou vini byen fache, aswa m p ap pale ansanm avèk li, ou vire do nan mi an, ou mete yon bout pantalon sou ou, yon kolan sou ou, e ou mete yon bout pantalon, e ou mete yon jean ankò sou li, epi ou gen 2 sentiwon nan ren w, ou bay moun nan do, m p ap pale avèk li, m p ap sesi, m p ap sela, ou byen gonfle. Well, nan mitan nwit la, lanmò frape pòt ou, popo, li pran l al avè w. Antan, ta di l, oh, ban m retounen non m al rekonsilye a mari m anvan m ale. Nope, li twò ta. Oh, ban m al di tèl moun te fè m mal, te m al di l m sorry pou sa m te fè a. Oh, gon moun ki te fè m yon byen, m pa t janm te rekonpanse l, te m. Nope, li twò ta. Sa vle di, si ke m konnen jan de bagay sa yo ka rive m nenpòt ki lè, ebyen, m oblije toujou prè. Sa vle di, fò m toujou kite konsyans mwen lib. M pa bezwen fè pyès moun anyen, fò m toujou fè yon bagay pou m di, at least. Si ke m pran yon moun la mwen ede l yon jou ke m pa ta la, ma konnen gen yon moun k ap di, waw, m te rankontre eleman sou nèt la k te rele Emmanuel, se gras a li menm ki fè jounen jodi a m kote m ye a. Menm jan an, m gen yon zanmi m ki, bon, nou, m p ap tèlman di zanmi paske nou pa pale lontan, ki t ap viv Etazini, kounye a li move ale Kanada, ki rele, m kwè Winston Henry. M te nan ofis mwen epi li te vin vann mwen yon polisi asirans. Li vin ofri m asirans, yon salesman ke l te ye. Epi oke, m achte asirans la nan men l. Epi apre sa l di m konsa ke gon seminè k ap fèt nan pale pale, li di gon seminè k ap fèt m pral bay sa, èske ou pa ta enterese ke m ta al ansanm avèk ou? M di l pa gen pwoblèm, nou pran randevou, m di m pral nan seminè ansanm avèk li. Epi l pase pran m vre, n al nan seminè a. Ki seminè ke l te? Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad, liv ke m toujou ap rekòmande nou pou nou li a. Epi lè m rive nan seminè la, m kapab di nou, se jou sa a vre lavi m, gon paj nan vi m ki tounen. Gen bagay m ap tande, m di nan, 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 m pa ka konprann nan. M di, ou kwè se eleman ki te ka pran tout vi prive m al rakonte moun yo, fè moun yo kounye a la vin ap voye pwen sou mwen? Se sa m ap panse. Kote m chita a, m jis m pa ka konprann. M annik vin nan yon seminè, epi m wè moun k ap pale a, se vi m l ap dekrive. M rete m ap pede panse, m di nan, nan, m di men eleman an tou bagay sa yo m pa kwè li konnen yo de mwen menm. M rete la m ap fè tout panse. Apre sa m di men non, men ki kontak misye gen avèk gwo moun sa yo pou l t ap. Ou konn wè defwa w al legliz, pastè ap preche, pou ou menm se avèk ou l ap pale, poutan pastè a pa menm konnen w non. Epi jou sa m tèlman tande bagay m di non non, m di m pa ka konprann. Men dat m al nan peyi a, m al lekòl, m frekante yon pakèt, m pa janm tande jan de pawòl sa yo. Èske pawòl sa yo ka verite? Se pa legliz m t ale non, seminè ke m t ale non, seminè Rich Dad, Rich Dad Poor Dad, Robert Kiyosaki. Epi, kounye a la m rete. Kounye a, yo t ap fè pwomosyon pou yon lòt seminè ki te 199 dola. Epi lè l fin di eleman an, ann al nan lòt seminè sa a non. Paske yo di, si w peye 199 dola a, ou ka mennen yon moun avèk ou. Li di a, ou gen dwa ou peye 199 dola a w ale, se pwomosyon y ap fè pou yon lòt pou y al chaje w plis kòb. Li pa enterese, l di li pa prale. Apre m rete m di, men, pou valè 199 dola ke m gaspiye, m pa regrèt yo, m pa menm sonje sa m te fè avèk yo. M di, bon, so what? Bon, sa m tande la sèlman jodi a la a, li vo 199 dola. Menm lè m t ale, yo pa ta ban m anyen, sa m pran jodi a, m ap konsidere se li ki vo 199 dola a. M ale vre, misye m di m pral ansanm avèk yo. Kounye a la, kisa ke mwen fè? M te gen yon lòt zanmi, m di l, ann ale. M di, eleman pa vle ale, ann ale. M ale avèk li, wi, sa l te di a, se egzakteman sa ke l te ye. Se pwomosyon ke yo t ap fè pou yon lòt seminè ke yo te genyen. M toujou ap di nou sa, m te peye 13 500 dola pou yon wikenn pou 3 jou. Lè m rive nan sa 200 dola ankò, yo bay anpil enfòmasyon, but ankò se teyori ke yo te ye. Yo di tout sa ke nou tande la yo ki reyèlman sonnen byen, si ke nou vle, nou enterese, nou vle aprann yo, men konbe kòb chak kou yo, men konbe kòb l ap koute. Pou 3 jou a, te 13 500 dola, sa m te pran se sou real estate ke l te ye. Te gen sou stock, te gen sou yon bann, te gen 11 diferan sijè. M kenbe kè m di m prale. Men, pwoblèm nan, m pa t gen kòb la. E lè m vin resi fè kòb la, m di, chout, si m al pèdi kòb sa a la, Bondye. Pase m te nan yon konpayi, m t ap fè kòb, m annik tonbe sou dèyè, m pèdi tout sa ke m posede. Finalman, m peye kòb la, epi ankò di, ou ka mennen yon lòt moun, mennen yon moun ansanm avèk mwen. M kapab di nou, men sa k fè m devan nou jodi a. So, eleman sa a, li pa t ban m kòb. Bon, m byen kontan ke ou konnen l. Li pa t ban m kòb, nou pa t konnen, men m kapab di w, si ke mwen kote m ye jounen jodi a, fò m ka ba l nan kredi a tou. Paske m pa t konn anyen de Robert Kiyosaki, m pa t konn anyen de bagay sa yo, li ki te envite m. E li te gen yon konpayi ke l te ladan l, li envite m ale nan yon reyinyon nan konpayi an. Lè ke mwen rive, yo te di m fòk nou li, gen yon liv yo te rekòmande nou ki se Cash Flow Quadrant, ki ekri pa Robert Kiyosaki. Kounye a la, lè ke m achte liv sa, lè m kòmanse li, m di, waw! Liv sa kòmanse ouvri zye m, m di, non, non, te m al gade, èske l pa gen yon lòt ankò? E lè sa m al tonbe sou Rich Dad Poor Dad, oh Lord, m tonbe kounye a m vin adikt a Robert Kiyosaki. Depi se liv Robert Kiyosaki ekri, mwen li tout nèt. Mwen gen liv yo, m gen audiobook yo. Defwa liv la nan men m, m ap tande audiobook la. M vin rive nan yon pwen, e kòmsi m ta di w, se Robert Kiyosaki k ap pale. Menm mwen m te vin reyalize l. Se nou panse menm jan, nou pale menm jan, m tèlman te fou pou li. E de la, edikasyon finansyè mwen kòmanse fèt. Defwa se yon grenn moun ou bezwen rankontre nan vi w. E eleman sa, l pa konn sa l te fè a. E m ap di nou, menm lè ke mwen fin rive, m kòmanse ap fè pwogrè, epi m te gen yon pastè ki te nan klas mwen, ki mouri, ki pa la jounen jodi a, e m kapab di w se youn nan moun tou ki enspire m anpil. Mwen m pa yon moun ki engra, nenpòt ti sa yon moun fè pou mwen an, m pap janm. Ou te gen dwa fè m 50 mal apre, men grenn byen ou te fè pou mwen an, m pap janm pa ba w kredi a. E sa ke gen moun k ap di, ok, yon moun te envite w nan yon bagay, kisa k gen nan sa, moun nan pa t peye pou ou? No! Men m pa t konnen l pou m te ale. Si l te envite mwen jounen jodi a, lè m rive, zye m ouvri, kounye a la, m kapab vin, vi m vin chanje. Fò m di ke wi, Henry Winston, li enplike nan sa. Fò m ba l kredi a. M pa pral di si l te fè m yon mal, m ta pral di men sa l te fè, men nou menm Ayisyen lè moun nan fè yon byen, nou pa vle ba moun nan kredi a. E m ap salye avèk fanmi l, menm lè ke nou gen lontan ke nou pa pale, bon, m espere ke nenpòt lè nou rankontre, bon patnè m li ye. Epi, chak legliz ke m ale, m al pale, moun yo kouri dèyè m. Yo tonbe kouri dèyè m, m ap vin pale de lajan, m panse lajan e tout bagay. Epi, m di, waw. Kounye a m di, m vin rive nan yon pwen. E ban m di nou kijan sa fè kòmanse. M gen yon pastè ki te nan klas mwen. Epi m te konn fè emisyon nan radyo chak samdi maten. Epi m te gen yon klas tou nan samdi a. M ale fè klas la, nou jou sa a m pa t al fè emisyon nan maten. Epi di mèt la sa t pase maten an, m rete ap tann ou m pa tande w, m di a m pa t fè emisyon an. Di mèt la pa konnen si w pa fè emisyon m p ap ka preche nan dimanch, m p ap gen pawòl pou m di. Nan kè m di, waw, ki jan de pastè pastè sa ye? On pawòl konsa, lè ke w pa kwè nan tèt ou, li fasil men pou w gentan ap souzestime moun nan, ou di waw. But, sa ke m pa t reyalize a, chak moun gen on moun k ap enspire yo. Ou gen dwa pa konnen. Ou pa bezwen fè anpil bagay. Epi, kounye a, m di, oke, m di, m ta renmen al legliz ou a. Epi l di m, wè, l ap envite m nenpòt lè, l poko prè. Pandan 3 dimanch, m di, o, kisa k pase? M di, genlè kèk ti pastè tèt chat yo, bagay sa yo. M di, fò m tande kot nèg sa ap preche. Si l di se mwen menm ki pou enspire l, e bon mwen menm, kisa m konn nan preche, kisa m konn nan Labib pou yon pastè kanpe, ou di m yon pawòl konsa? M di, fò m tande kote l ap preche. Men gen yon pakèt bagay ke m pa t ka konprann. Epi nan legliz ke l te ye a, li t ap achte yon lòt legliz, li te nan moman tranzisyon an. Kounye a l di, kote ke l ye a, li poko ka resevwa m, l ap tann li fin travèse nan lòt legliz la. Epi oke, premye jou a vre, li di m oke, kounye a l vini, m mèt vini. Sa la, m abiye byen fre, m al nan legliz la. Se yon sèl bagay m regrèt. M pa t tepe l. Lè m rive, m di, m te reyèlman enpresyone. M pa konnen si se mwen menm ki te la. I don't know. Petèt gen yon jan Bondye bezwen fè yon wout ansanm avèk ou, l gen yon fason pou l pase. Misye li bay yon prèch jou sa a ki mache nan tout venn mwen nèt. Men, apre sa m di, men non. Si ke m ta rete yon kote yon moun ta fè m tande vwa sa a, m t ap di, ou kwè pa mwen menm k ap pale? Menm jan m di nou, Wabèt Kyoza ki m te vin rive yon lè, vin ap panse, ap pale menm jan ansanm avèk li. Se kounye a m vin konprann li. E se yon pastè ki te gen nivo. Kounye a m di, waw. Epi, otomatikman li vin di m sa, lè m ap fè emisyon kounye a la, m kòmanse ap ranje bouch mwen. M konnen ke m gen yon pastè k ap tande m, yon moun ki respekte m, ki kwè nan mwen, m pa ka ap lanse nenpòt pwopo ankò. M kòmanse ap mache yon ti jan byen dwat. Li t ap fè yon bankè, li te envite m nan bankè a. E m pa t menm vle ale menm, m santi m di non, m pa kapab, m pa gen kapasite. L di mèt la, m kwè nan ou, vini, vini, bagay sa. Lè m rive, tout moun te reyèlman enpresyone. Te gen yon lòt pastè ki te soti nan lòt state, ki rele m apre, l di m li gen yon bankè l ap fè tou, l ta renmen gen m nan bankè a, konbyen kòb ke m chaje, bagay sa yo. Epi, lè ke m ale, m ap pale de lwa datraksyon, pakèt moun, depi m rive nan legliz, m ap pale de lajan. Chans mwen, m pa gen anpil moun ki kanpe avèk mwen. Pakèt moun, yo leve kont mwen. Ah, bagay sa nou pa bezwen w tounen isi ankò, ou panse lajan e tout bagay, bagay sa yo se satan, se sesi, lajan se satan. Men, m pa t ka konfwonte moun sa yo, m pa t gen anyen nan men m. Tout tan m di, waw. Kounye a la, lè y ap envite m yon seri de kote, m jis m pa vle ale ankò. M santi ke m di non, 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 lè moun sa pou m vin santi m, m pa ka konfwonte yo. Kounye a, sa m ap fè a, m renmen l, li nan san m, m di Bondye, I mean, m pa vle give up, but moun yo chak rive m rive nan legliz, kijan fè moun yo panse konsa? Moun yo gen yon mantalite pòv nan tèt yo, depi yon moun anndan legliz, piga w pale de lajan. M di, e tandiske, I mean, se nan legliz nou bezwen lajan. Paske si w se yon kretyen, w se yon kretyèn, ou anndan legliz, lè yon moun di w li grangou la, men gen operasyon pou l fè, si l pa fè l, l ap mouri. Fò w te ka ede l. Men si w pòv pou tèt ou, kijan w pral fè ba li l? Kounye a m di, Bondye, fòk ou ta reponn, fòk ou ta ede m. M di, m bezwen pou w mete pawòl nan bouch mwen, lè yon moun vin ap konfwonte m pou m ka konvenk li, pou m ka fè l konnen ke sa moun nan di a, m konnen ke se pa vre, but, men m pa gen pyès referans. Epi, an m di nou sa, Mari, ki te fè seminè real estate la, gen yon jou li rele m konsa, li di m gen yon kado pou ou. M di ok, li pote yon ti li fè m kado ki di w your money count. E se li menm Miland, m pa konnen si Miland Pepe toujou la a, m achte odyo a ladan, m te fè mari l kado youn. M di pou l tande l. E kòmsi m ta di w, tout sa m t ap mande Bondye a, priyè m reponn. Ti liv sa a ban m tout repons kesyon m yo nèt, tout nèt. Jou sa a m di sa se pa Mari k ban mwen l. M di Mari pa t ap konnen kado sa a nan moman sa a. Ou konn yon bagay ke w ap chache, w ap lapriyè, w ap mande Bondye l, epi yon moun parèt devan w l di w men sa m fè w kado, ou pa t mande l li l, ou pa t. M di waw! Mwen kòmanse li ti liv la, m fin li l, m fin nan menm jou a, li pa t twò gwo. M fin li jiska nan 5 è di maten. M di bon, kounye a m danble. M di a, kounye a la, m ap chache yon pastè ki pou envite m, pase m gen pawòl pou m ba yo, nenpòt moun k ap vin devan m, k ap vin di m lajan se satan, m ap voye w anlè m pa trap ou. Epi se konsa ke, se Harold Dayton ki te ekri liv sa a, m kòmanse ekri, ok, men m gen youn la devan m la ki di w Your Money, Frustration and Freedom. Tout liv li ekri yo. Gen yon lòt ki di w ankò, Debt Free Living, ki ekri pa Larry Burkett. Yon seri de moun di, waw! Se kòmsi kounye a la m vin antre nan yon lòt mond. Sa vle di, m di afè ap mache nan legliz ayisyen, legliz yon bann moun pòv, pastè a pòv, madan pastè a pòv, fidèl pòv, dyak pòv, yon bann pòv ki anndan legliz la, m di kisa w te espèk pou yo te di w? Kounye a m vin konprann yo. Se pa sa yo ta vle di w non. Men lè moun nan pa gen anyen nan vi l ki mache, moun nan fè w konprann ke pou w antre nan paradi fò w gen yon pantalon a de tou nan dèyè w. E kounye a la Bondye vin di m non se pa vre. Kounye a m vin kwè ke si yon moun ap sèvi Bondye ou sipoze rich. Ou pa ka ap sèvi Bondye pou pòv sa sa vle di. Moun yo ap mal entèprete Bondye a. Kounye a la mwen li tout liv sa yo nèt. Non sèlman m achte liv yo, mwen fin li yo, m sonje ti liv sa m tèlman renmen l kounye a m di non fò m jwenn odyo a. Se kasèt la m te vin jwenn, m achte kasèt la. M ap chèche CD a m pa ka jwenn li. Finalman m vin jwenn CD a. M achte plizyè ladan yo, m fè kopi bay plizyè moun, paske m bezwen lè m fin tande yo, fò m gen yon moun pou m kapab diskite ansanm avèk yo. E nan ti liv sa a, m vin aprann ke gen anviwon 500 vèsè ki pale de lapriyè, mwens ke 500 ki pale de lafwa, 2350 vèsè ki pale de lajan e posesyon. Liv sa a pale plis de lajan ke kèl, sa vle di se pa liv la, Labib pale plis de lajan ke kèlkeswa lòt sijè nan Bib la. Men m di, men, kisa k pase legliz ayisyen yo? Kòman, vèsè sa yo pa janm rive sou yo? Kounye a la mwen metrize tout nèt. So lè ke kounye a m prèt nan yon legliz, m sonje ke m t ale nan yon legliz yon lè, epi gen yon pastè m te byen avèk li ki te envite m, epi l gen yon lòt pastè ki te zanmi l ki te vin preche, epi l ap entwodui m ba lòt pastè a, epi pastè a ap di, waw mon frè m felisite w, bagay sa yo, kisa w fè, bagay, m di, well mwen menm se ponya wi ke m bay pastè. Li di, ki an ponya? M di, well m prete moun lajan a enterè. M di l yon bagay menm m ap pouse l pale, m konnen, m gentan konnen reyaksyon l. Li di, men non mon frè, w konnen sa a li, se peche ke li ye, w pa gen dwa fè l. M di, oh, m pa t konn sa non pastè. M di, bon, si w pa di m sa la, m t ap kontinye ap fè l. M di, bon, m byen kontan ke ou di m sa, men m di, men sa, pastè, men m ta renmen pou w montre m ki kote nan Bib la ke l di l. Li di m, wè, m kwè l ap bagay. M di, gen tèl vèsè w ap pale? Li di, oh wi, men w te konnen l. M di, men montre m li non. M di, li l pou mwen. Li fin li l, m di, ok. Byen pran sans sa ke w li a, ale slow epi eksplike m li. Defwa gen yon vèsè pou w konprann li, fò w li de vèsè avan wi. E fò w li apre a tou wi. Defwa moun annik pran yon ti fwaz ladan l, epi that's it li di w non. No! Ou sipoze rete nan kontèks la pou w konprann kisa ke l di a. So kounye a lè l di, well vèsè sa a pa tèlman klè gen yon lòt, m di ok w ap pale de tèl vèsè? L al ladan l, li pa t janm te ka jwenn yon pawòl pou l te ban pou l te konvenk mwen. Kounye a m di bon mwen ban m di w sa m konnen de li Bib la tou. Al nan tèl vèsè, al li tèl vèsè tou. Sa vle di, sa moun yo ap di a pa gen anyen pou laverite. Lè moun nan li pòv, li bezwen montre w ke li okey pou pòv. Ebyen, l al nan Bib la, l al chache tout vèsè ki panche sou bò moun ki pòv yo, epi li etènize l sou yo. So mwen, vèsè sa yo, m al nan Bib mwen, m rache tout paj vèsè sa yo, m di vèsè sa yo pa pou mwen. Bib la ekri pou moun ki rich, li ekri pou moun ki nan klas mwayèn, e li ekri pou moun ki pòv tou. Moun ki pòv yo renmen 1 Timote 6 chapit, non, 1 Timote chapit 6 vèsè 10, yon bagay konsa ki di w, The love of money is the root of all evil, ki vle di twòp amou pou lajan koz moun fè tout sa ki mal. Men, Bib la pa janm di konsa li, lajan se satan, lajan fè moun fè sa k mal. Non, li di w twòp amou, lè w renmen lajan twòp, w ap fè tout sa ki pa bon. Men, si ke n ap gade, ki moun ki renmen lajan anpil? Se pa moun ki rich yo non, se moun ki pòv yo wi. Se moun ki pòv yo nou wè ke madanm ap goumen a mari pou lajan wi. Moun nan marye, de moun ki marye andan legliz, bib nan men yo wi, epi yap goumen pou lajan, yap fè diskisyon. Sa vle di gen anpil nan nou menm la, nou konprann sa map di a, pa vin pran pòz nou pa konprann la a. Konbyen fwa nou fè diskisyon a madanm nou, mari nou pou lajan? Tout tan. Men, bib nan men nou, dimanch maten, gade non. Nou awoyo, alelouya, amèn! Epi lajan an menm, humm. Menm jan nan ti liv sa a m te aprann, Harold Dayton di konsa ke, An kenzyèm syèk, te gen yon gè ki t ap fèt, se te yon gè relijye. Epi mèsenè yo ki t ap al nan gè a, yo te saske fòk yo te batize avan ke yo al nan gè a. Men, lè yo pral batize a, yo antre nan dlo a, epi yo leve zam nan anlè, pou zam nan pa touche nan dlo a. Sa vle di, sa senbolize yon grenn bagay ke yo kapab sèvi avèk li nenpòt jan ke yo vle, se yo menm ki batize, men zam ki nan men yo a pa batize. Jounen jodi a, nou wè kretyen yo aji menm jan an. Moun nan antre legliz, li konvèti, li batize, li remèt Bondye lavi l, men bous li kenbe nan men l byen di, Bondye, sa a m gen kontwòl li. Kite m jere l. Sa a pa pou ou, li pa batize. E sa ke nou wè jounen jodi a k ap fèt. Marye a marye avèk madanm ni, chak moun gen kanè pa yo, se yon afè de biznis, 50 50, mari a di men m mete pòsyon kay pa m nan, ou menm kote kòb pa w la, epi labib fè nou konnen ke lè nou marye nou vin yon sèl, men nan lajan, nop, Bondye pa t pale de lajan. Gon seri de bagay. Si ke n ap pale m de Bondye an min fò m te kapab wè ou menm ou se yon egzanp. Men non! Ou wè pastè anndan legliz, li pral achte yon kay, li rele yon fidèl sou kote pou fidèl la al siyen kay la pou li. Men pastè sa yo pa janm ale nan pwovèb ki di konsa fòk yon moun ta pèdi tèt li nèt pou l ta garanti tèt yon lòt moun pou li. Sa vle di, ou se lidè moun sa a, se ou menm ki ta pou eklèsi l, di l non sa se peche ke li kontre labib. Mwen m ap di m pa gen dwa prete kòb a enterè, men ou menm w ap fè frè nan legliz la siyen kay pou ou. M te gen yon djak m te byen ansanm avèk li, lè l achte yon machin, lè l rive nan dilè a, kredi l pa tèlman bon. Epi yo mande si l ka gen yon moun ki pou siyen pou li. Bon, m pa konnen sa k te pase l, si l te tonbe sou tèt jou sa a, ki moun l al rele se mwen menm. Sa l te nan klas mwen, mèt la yon sèl sa m ap mande w, se pa anyen non, e sèlman min. Ok, m konnen l pa anyen. M di m pa gen pwoblèm, nou konnen nenpòt sa w mande m pou m fè a, m ap fè l pou ou. Depi ke sa w mande m pou m fè a, li pa an kontradiksyon ansanm avèk Labib, of course m ap fè l. Ah, mèt la, w konnen m pa t ap mande w pou fè anyen, bagay sa yo, w konn ki moun mwen ye. M di, ok. M di w gen Bib ou nan men w? Wi. Di, al nan Pwovèb, m kwè 17 vèsè 18 oubyen Pwovèb, m pa sonje, ki di fòk yon moun ta pèdi tèt li nèt pou l ta garanti tèt yon lòt moun. M di, fin li vèsè a epi rele m bak. Lè l rele m, wè, mèt la, m jwenn repons la. M di, o, papa w Bondye nan syèl la ba w repons la? Ou wè pa mwen k pa vle fè l. Donk, gon seri de bagay, edike tèt ou. Depi w pa edike tèt ou, moun ap pase w nan betiz. Moun ap fè w aksepte sa w pa ka dijere. E menm Bib sa ankò, Bondye di w pèp li a peri pa fot de konesans. Jounen jodi a, yon kretyen pa ka vin kanpe devan m pou ap vin pale m, wi lajan se satan. Non, lajan pa satan. So, Labib fè w konprann ke kisa lajan gen pou l wè nan mwen enbesil lan? Yes. Sa vle di, si w pa gen kòb, e pa mwen non k di l, enbesil ou ye. Inyorans ki fè w pa genyen. So, lajan pa gen anyen pou wè. Moun nan achte bèl kay, li achte bèl machin li, lòt la di, oh, gade yon pastè, gade bèl machin l ap woule. Epi, men se li ki sipoze woule bèl machin. An kounya la, m pral swiv yon pastè dèyè chire. M pral mache nan legliz ou. Waw, ebyen menm nan sa m ta ye la. Si m gen yon pastè fòk m fyè pou m di sa se pastè m. Lè l rive yon kote fò l byen abiye, fò l santi bon, fò l gen bèl machin. Li pa ka nan mizè, ken ou fè pastè m fè nan mizè? I mean, moun pale tout tenten, yo pa konn sa y ap pale ya. I mean, gen de bagay m wè moun chwazi pou l fè, defwa lè w gade w wè se yon moun ki bay tout li menm avèk legliz la. Li sakrifye, l ap fè travay, l ap travay di, li menm k ap mete kòb li, tandiske pastè pa ta sipoze travay. Kòm rekonpans, wè l se vòlè l ap vòlè. M poko janm konn yon pastè ayisyen non k pa vòlè. Tout pastè ayisyen ke m konnen, m pa di pa gen vòlè, gen anpil, gen plis ki vòlè ke sa k pa vòlè yo. Men, yo annik pran tout nèt, yo lage yo nan menm panye a. Non, sa pa fè sans. Sa pou montre nou, mantalite ayisyen, fòk ou pòv. Yo kondisyone vi yo, fòk ou pòv. Si yon moun pa pòv, ou pa bon moun. Si yon moun pa pòv, ou pa ka zanmi yo. Depi w pa pòv, yo rayi w, yo anvi tiye w, y ap lage diskredi sou ou. Y ap konpare w avèk tout sa ki pa bon. Pa fè zanmi a moun sa yo, rete lwen yo. Paske Bondye se yon Dye ki rich. Tout sa k sou tè a pou Bondye, Bondye papa m. An kounye a m gen pitit gason m renmen pase de zye nan tèt mwen, kounye a la m ap rich epi li menm l ap pòv? Non l pa ka pòv, depi m rich se li k rich tou. Donk, dèfwa gen moun k ap vin di m, m di non, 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 mande manman w sa k papa w, paske sa a se yon kout pitit ou ye. Paske Bondye m konnen an, pa t ap abandone pitit li menm jan l abandone w la. Bon, li pa abandone w. Se ou menm ki fè chwa w. But, tout tan ke nou pa chanje fason nou panse, nou pa chanje mantalite nou, se tout tan n ap antre pi fon nan mizè. Mwen menm si m wè yon pastè ki pòv, m p ap tande w. M renmen tande Joel Osteen. Paske m ta renmen kote l ye a, m ta renmen gen sa l genyen an. M pa di anmi non, pastè ou pa ka vòlè non. Paske moun nan l te yon moun avan l te pastè. Si l se te yon move moun li te, l ap vin yon pastè. Ki yon move pastè, men si moun nan se te yon bon moun ke l te ye, ou pa ka di pastè a fè l vin pi move moun non. Okontrè menm, moun sa a li pi pwòch avèk Bondye, li konn verite a, li sipoze mache pi dwat. Men lè moun nan li menm nan, li jis vle pran woulib, l ap pase sou non pastè pou l ap sal imaj yon lòt pastè, sa a m pa dakò l. E gen yon pakèt moun ki pa gen kapasite pou yo distenge yon bon pastè avèk yon vòlè, yo annik paske moun nan di w se pastè ke l ye, no! Mwen m p ap aksepte rele w pastè paske w di m ou se yon pastè. Fòk mwen wè l, lè w ap pale avèk mwen, fò m feel li, fò m wè prezans Bondye nan ou menm. Lè w bò kote m, fò w enspire m. Gen bagay m pap pran nan min. Ou pa ka vin la ou di m ou spray yon pafen la pou m pa pran sant li. Non, kòman? Pou ta spray yon pafen la m pa pran sant li. Ki pafen pafen sa a ye? So, li ka yon lòt bagay men m konnen l pap pafen. So, nou sipoze panse gran. Chak moun la ka fè yon bagay. Chak moun la ka ede yon grenn moun nan. Ou gen dwa pa ka ede tout moun, but ou ka ede yon grenn moun. Ou ka di ok, nan travay mwen an, te m fè yon ti gwoup, te m kreye yon ti mastermind group. Ann pran 4 moun, nou fè pati de gwoup la. Sou katye lakay mwen, ann pran 4, 5 moun nan legliz la. Chak dimanch n ap fè yon reyinyon lakay mwen. Nou pa bezwen yon gwo espas. Nou pa bezwen kòb. Ok, nou chak nou gen yon mach a swiv. Nou 5 sa yo la, men ki kote ke nou ye, men ki kote ke n ap rive. Men yon seri de, men yon seri de step ke nou tout ap swiv. Len ap ede lòt. Kòm di ok, pou yo bagay ki esansyèl la, nou tout la bezwen gen kredi nou ekselan. Paske Bondye kont sa. Kredi se peche ke l ye. Yes, kredi se peche nan Bib la. Bondye kont dèt. Sa ke li di w, rich yo ap domine sou pòv yo, lè w nan dèt ou se esklav. E Bondye di nou l te voye Jezikri pitit li vin mouri pou nou, vin peye tout dèt peche nou, piga nou esklav pyès moun. So kijan w fè nan dèt? Nan Women 13 vèsè 8 li di w, pa fè dèt lakay pèsòn. Peye tout moun ou dwe. Kijan w fè w pa obeyi ansanm avèk li? Men m ka konprann, pou pa fè dèt, pou peye moun, wè, li pa fasil, jan m di l la, ou bezwen kòb. Si l di w pa fè dèt, lè w bezwen bagay, fò w ka peye l kach. Men si w pa gen kòb, kijan w pral fè peye l kach la? Epi kounye a w di m lajan se satan. Sa k pou fè w mache dwat la ou pa vle, ou, I mean, ou pran distans ansanm avèk li. Sa vle di, ou se yon moun ki pa ka panse byen. Men, anpil fwa, rezon k fè w pa ka panse byen, ou pa gen yon lidè. Si w gen yon pastè k pa ka fè kòb, ki pòv, k ap viv nan povrete, k ap mal viv, ki pa ka mete yon bon pantalon, ki pa ka mete yon bon kostim sou do l, li pa ka pale w de lajan, li pa ka enstwi w de lajan. Li p ap menm aksepte yon moun konpetan vin nan legliz la, vin fè edikasyon finansyè fidèl yo. Li pa vle ke ou wè feblès li, li pa vle moun ou gade anba l. Men ankò, sa li pa bon. Ou ka dwe 38 mil dola. 38 mil dola pa yon pwoblèm. I mean, 380 mil oubyen 38 mil? Se pa sa k pwoblèm nan, non. Mwen, ou pa panse m dwe? M dwe tou. M gen yon pakèt dèt tou, wi. Men dèt sa yo pa dèt mwen. M pa panse avè yo. Yo pa fè tèt mwen cho lè mwa rive an, m pa worry. Paske Etazini se yon peyi ki chita sou dèt. Dèt ka fè w rich, se dèt ki pou fè w rich. So, m sèvi avèk dèt pou m kapab rich. Men m pa sèvi a dèt pou m vin pòv. M p ap fè dèt pou m achte bagay, pou m al shopping, m achte gwo televizyon. No, m pa stipid. M fè dèt, m ka fè dèt la m achte yon kay. Kay sa mwen lwe l. M achte yon kay 3, 4 unit, mwen lwe l avèk tenan. M gen 4 tenan ladan l. Tenan yo peye kay la chak mwa, epi m gon ekstra 1000 dola k antre nan pòch mwen. Sa li pa dèt, si l dèt, e dèt tenan yo ke l ye, pa dèt pa m ke l ye, paske se pa mwen ki peye l. Sa se yon bon dèt ke l ye. Men m p ap fè dèt ale nan Best Buy epi yo di m yon gwo televizyon, achte l, y ap ban m 10 pousan off epi m mete sou kredi kat, epi chak mwa kounye a la, lè m fin peye l, m pa ka fè makèt, sa bagay stipid ke l ye. Rezon an se paske edikasyon finansyè nou pa fèt, lekòl pa fè travay sa a, li pa anndan lekòl, lekòl kite l sou kont paran yo, e kisa yon paran pòv ka aprann yon timoun de kòb? Well, ret lekòl, travay byen pou w ka jwenn yon bon djòb, sa sèlman yo gen pou yo di w. Ki se yon manti. Ki fè jounen jodi a ou nan karantèn ou, nan senkantèn ou, nan swasantèn ou, ou broke, ou pa gen kòb, ou pa konnen lè w retrèt, ou pa ka travay ankò, kijan w pral viv? Men pa gen moun k ap panse pou ou, pa gen moun ki kè pou ou. Mwen m kè pou ou, m konsène. Paske pwoblèm sa a li gen yon solisyon. Wi, sa w di a, bèl pawòl. Ou vin nan ofis mwen, ou pa ka peye m a bib, ou pa ka peye m a lafwa, ou pa ka peye m a, ou pa ka vin pale m de Bondye tou dayè. Gen bagay m pa tolere moun. N ap fè biznis, pa met Bondye devan m. Donk kounye a se lajan m konnen ou dwe m, ban m kòb mwen. Ou ka di sa w vle, ou ka di m pa sesi, ou ka di m pa renmen Bondye, sa se koze k gade w. Lè m legliz, m ap pale de Bondye. Lè m nan biznis mwen, pa vin pale m de Bondye. Se pa ou menm ki pou di m, well, moun nan vin nan biznis, vin pran sès nan men w. Oh, se yon pastè m ye. Kite mele m ou se yon pastè. Ou wè la sanble yon legliz? Okontrè, si w se yon pastè vin pran sèvis nan men m, m di w sa 80 dola, fò w ta di m, well, men 100 dola, kenbe 20 dola a. Lapè Bondye avè w. E sa pou w ta di. An, m ap travay pou m fè degouden m pou m okipe fanmi m, ou vin pran sèvis mwen gratis ou pa peye m, epi w ap vin pale m de Bondye? Enben, lè mwa kay la rive, m pral di mèt kay la, Well, m pa gen kòb, men m gen Bondye. Oh, m te ba yon pastè sèvis, wi, li te priye pou mwen. Non, kisa Bondye gen pou l wè la a? So, ann fè ba, ann kite chak bagay nan plas yo. Biznis se biznis, pa antre Bondye ladan l. Konsa tou, si w wè m legliz tou, pa vin pale m de biznis tou, paske kounye a pa bagay biznis k ap regle. So, men lè ke nou pa Bon. M pa di Bondye pa tout kote, men lè w vin nan biznis mwen, pa pale m de Bondye, pale m de lajan. Sa se mwen menm. I don't care kisa moun panse. Biznis mwen, se a lajan m deal, m pa deal a Bondye avèk pyès moun. Bondye egziste, mwen k pou konnen. Sa se yon bagay pèsonèl ke l ye. E sa k fè nou wè se kretyen k toujou ap viktim. Paske depi moun nan se kretyen ke l ye, tout moun anvi fè l mechanste. Moun ap fè l mechanste paske l konnen ke li p ap revandike dwa l. Moun nan konnen ke l ka ba kretyen yon kalòt, Labib di l wè l vire lòt bò figi a pou yo ba w yon kalòt. O non, mwen pa kapab ba w yon kalòt, m ap ba w de kalòt. So, pa vin pale m de Bondye, m ap di w, enben moun ki ban m kalòt la, Bondye pa egziste pou li tou? Si l t ap panse a Bondye, fò l ta konnen ke l pa gen dwa leve men sou mwen. So, si l te bliye Bondye, l ban m yon kalòt, mwen m ap bliye Bondye, m ba l 4 kalòt mwen menm. Ko kèlkeswa sa yon moun te di a, sa se pwoblèm pa w. Se sa k fè ke nou wè depi moun nan min ap mal viv, defwa m konn rete m konn di waw. Konn gen moun ki konn vin kote w, moun nan gen tout pwoblèm nèt ki egziste nan planèt la. Men moun sa a toujou prè, nenpòt sa w ap fè a, se de Bondye l ap pale w. Moun nan vin nan biznis ou pou l pale w de sa l vin fè a, l ap vin pale w de Bondye. Non, moun sa yo pa gen sans, yo pa gen bon sans. Dèfwa yo konn enève m. E gen de jan ke m konn reponn yo, gen youn ki konn di, wa, ou se yon sadik, ou pa kwè nan Bondye. M di, ou ka di sa w vle. Imajine w ke yon moun vin nan biznis ou, moun nan vin mande w yon sèvis, konbe kòb ou fè tèl bagay, men konbe kòb ke m chaje pou li. A, se pou fè l pou Bondye. Kisa Bondye gen pou l vin wè la a? O wi, ou pa konn Bondye, e Bondye k fè w sesi, e Bondye k fè w sela, si w gen bi sa e Bondye k ba ou l, men ou menm ou pa pitit Bondye ou menm, poukisa l pa ba w youn tou? Moun nan li reyèlman enève w, oubyen moun nan ap pale avèk ou, l ap di w ok, ki relijyon w? Sa w pèdi nan relijyon m? Relijyon m se relijyon pa m li ye. Oubyen moun ap vin di w wi, tèl relijyon p ap sèvi Bondye. Men kiyès ou ye? Sa k di w menm pa w la e Bondye l ap sèvi? Sa e moun ki pa gen edikasyon. Gen bagay ou jis pa di moun. Defwa kisa ke yo, m konn di yo, m konn di yo ok, ban m poze yon kesyon. An, kounya la, Bondye a ta bon konsa la, se nan men w yo t ap lage l? Bon, m konnen depi w di moun nan sa, bon, sa se yon dyab ou ye. Moun nan jis pa vle aksepte verite a. M di, ou pa wè nan zòn moun ki pòv yo, se, kisa w wè? Ou wè liquor store, ou wè gogo girl, epi w wè legliz. E 3 bagay sa sèlman ou wè wi. Anyen ankò. Sa vle di, jan n ap di Bondye ye a, si se sa ke l ta ye vre, nou menm ki t ap gen aksè avè l. But anyway. Bon, Labib ka di sa l vle, but mwen menm se mwen ki deside mwen menm. On moun ou fè m mal, m ap vanje avè w. I don't care sa on moun te di m de Labib di, mwen m gen Bib pa m. Nan Bib pa m nan l pa la. Moun nan di w wè l, Bib di si moun nan ba w yon kalòt, vire lòt bò a. Moun nan di w wè l, si moun nan pran chemiz ou, kite l pran palto a. Men menm Bib sa di w pa gen dwa vòlè. Men moun ki vòlè chemiz mwen an tou, li pa gen yon bib ki di piga l vòlè? Anyway, fè m swe. Si m ouvè èkondisyonè a, anpil bri pral fèt. Kòm m te di m p ap rete anpil jodi a, nou fè m ap pede pale de labib twòp. Ok, nou pale de kisa jodi a? Nou pale de rental assistant, eviksyon ki pral ekspire 30 jen. Sa vle di si ke w dwe kay, kòmanse fè yon jan pou peye l paske yo pral mete w deyò. E mèt kay yo pral reyèlman agresiv. Trè agresiv. Kiyès ki tough konsa la a? M pa tough. Wi, ou pa dwe vòlè. Pèsonn pa dwe vòlè. E lè Bib la pale sa, li pale a tout moun nèt. Li pale avè m, li pale avè w. Men, e vèsè ki di, si w vòlè chemiz mwen an, kite w vòlè palto a tou a? Wi, Yolette, tout bagay sanse oke wi la. So nou ann pale de lajan. Se lajan ki enterese nou. Lè n legliz n ap pale de Bondye, m pa kalifye. Petèt mwen gen pastè la ki anba live la ki ka pale de Bondye pi byen pase m. E nou bezwen yon pastè pou vin fè yon live ki pou vin pale de Bondye nan lòt chanèl la. Nou bezwen sa, nou gen lè ki disponib pou pastè yo. Si gen yon pastè, yon homme de Dieu, nou bezwen gen yon pwogram sa yo tou. Info Plus, gen nou pa tande w vre. Sa t pase? Konbyen moun ou ede achte Shiba? Moun yo bezwen Shiba achte, moun yo bezwen Safe Moon, moun yo bezwen fè logo. So al sipòte Info Plus mezanmi kap ede nou. The Facebook your money count. Ap ekri l pou nou. Ti liv sa a chè mwen li l mwen li l mwen li l mwen li l m pa janm bouke li l. Waw Kathleen Bruno mèsi anpil mèsi mèsi but m pa kwè m nan nivo sa ou mete m nan. M pa tout sa yo. N ap fè efò. Your Money Count, m gen yon lòt ankò la. Gen yon lòt ki rele Free and Clear. Sa ankò se yon lòt, Your Money, Frustration and Freedom, or Freedom. Gen youn ki rele w, ki di w Debt Free Living. Sa, Hilary Burkett. Kon se de, I mean, gen bagay depi nou kòmanse gade yo, mezanmi, I mean, n ap, liv sa pale, se sèlman de lajan ke yo pale. Tout vèsè ki ouvri, ki di w, I mean, Matye 6, 19 a 20. Malachi 3, 8, 9. 2 Korentyen 1, 8, 3. 1 Korentyen 1, 16, 2. Tout se vèsè 1 Timote 5, 17. 1 Timote 5, 8. 1 Korentyen 13, 3. Tout nèt an min se vèsè. M di w chaje 1 Korentyen 16, 2. Defwa m konn ap di, waw, men kijan fè m pa t janm te konn tonbe sou youn nan vèsè sa yo? E gen egzèsis ladan yo, yo gen min. Gen yon lòt ki di w, Money and Marriage God Way, sa ankò, oh my God. Tout moun ki marye, ki gen yon fwaye, I mean, gen bagay, I mean, Egzòd 20, 15, Egzòd 20, 17, Women 13, vèsè 9 a 10. Liv sa, yon moun ki marye, ki ou pa li l, ou pa tande audiobook sa yo, w ap rete nan nwa, gen bagay ou pa konnen. Lik 16, 10. Liv sa e de lajan sèlman yo pale. Bon, it's not a waste of time, m pap di sa. So mwen, m pase tan nan legliz, m pa di m gaspiye tan, m aprann yon pakèt bagay ki pa mache. Tan sa pa gaspiye. So si jounen jodi a gen yon bagay yon moun di m, sa k fè m pa kwè, se paske m gentan aprann li. Se m panse nan tout legliz yo ta sipoze gen yon pwogram finansyè anndan legliz la. Waw, Pwovèb 21 vèsè 20. Moun ki entelijan li sere kòb li pou fiti, pou avni. But stupid la li depanse tout kòb li fè. Labib, sa Labib di? Pwovèb 21 20. Te m al nan vèsyon kreyòl la, pou m ka ba nou byen, m pa vle ba nou manti. Pwovèb 21 20. Nou ale nan fouyebib.com. Pral nan pwovèb. Tout liv sa, tout vèsè yo ki gen pou wè avèk lajan. Pwoblèm, pwovèb 21 vèsè 20. Non, sa a li pa bon. Tradiksyon sa a pa bon. Sa a di w moun ki. Oh, m genlè pèdi l. Pwovèb 21 20 m te di ou byen. Anyway, ann bay vag. So, edikasyon finansyè la se kle. Kèlkeswa kote a, ke se nan legliz, ke se nan fwaye, ke se nan biznis, depi ke li pa prezan, I mean, m panse sa se fondasyon tout fwaye, tout. M te di m t ap bay li sèlman si live la te rive a 200, men live la poko a 200. So m kenbe yo. A yo ekri la vre. Enfòmasyon sa yo se enfòmasyon kòb yo ye, m ap kite yo pou m bay nan Financial Academy an pou moun ki peye. Nou menm nou pa peye, nou pa bay like, sa vle di m pa ka ba nou. Ok, lòt enfòmasyon ankò, m te di nou, Internal Revenue yo audit tout moun k ap fè de 20 a 30 mil dola, men moun ki rich yo, yo pa audit yo. Kisa yo di? Yo pa gen ase de resous, yo pa gen ase ajan ki konpetan. Lasante se richès, n ap salye w, afè pa nou. Yes Majorie, I'm proud of you. E mwen menm se pou sa ke m la, m la pou m ede moun. Panse diferan, panse pi byen, pran pi bon desizyon pou kapab jwenn pi bon rezilta. E lòt bagay ankò, Joe Biden, sonje ke li te vin parèt avèk yon plan taks tèt chaje, e non sèlman li konnen ke sa l pral fè a, pral ogmante taks sou tout moun ki vle envesti nan stock market, depi ke w pral antre, li pral kòmanse penalize w, e kòb ou fè a, li pral separe l ren pou ren ansanm avèk ou, sa vle di, li pral dekouraje moun envesti, men li pral voye kòb bay moun. Ke m te di nou, li pral voye 300 dola apati de 15 jiyè pou timoun ki gen anba 6 an, de 6 an a 17 an, li pral voye 250 dola. Child Tax Credit la ki te 2000 dola, li pral monte l 3000. Sa vle di, ou kapab deside pou di ok ou pa bezwen kòb pa mwa, lè w fil tax w ap jwenn tout 3000 dola w vini. Ankò nou te gen Dependent Care Benefit la ki se up to 600 dola si w te bay timoun nan dekè, kounye a l ap monte l, l ap pase l de 600 dola a 4000 dola. So ankò gon pakèt kòb ke l pral bay, men l di kòb sa yo se sou moun ki rich yo ke l pral pran yo. Pwovèb 21 vèsè 20, kisa ke li di? Pwovèb, ok, mwen m ta li nan chapit 20, ok, Pwovèb 21, chapit 20, e sa ke m wè l pa t sonnen byen. Moun ki gen konprann ap gen gwo richès ak kantite bon manje lakay yo. Men moun sòt gaspiye tout lajan yo. Waw! Moun ki gen bon konprann ap gen anpil richès ak anpil manje lakay yo. Moun sòt gaspiye tout kòb yo fè. M pa konn konbyen nan nou menm la ki sòt. Men si w pa gen kòb, Labib di w sòt. Si ke ou touche 500 dola pou semèn nan, ou depanse 500 dola pou semèn nan, ou pa lòt bagay ke moun sòt. Sa se Labib ki di l. Mèsi moun sa a ki fè m sonje vèsè a. Wilbert Dijuste, mèsi anpil. Sa vle di tout moun ki rich yo, guess what? Yo entelijan. Tout moun ki pòv yo, guess what? Yo enbesil. Sa vle di, lè yon moun fè m konprann ke se povrete k ap mennen w nan paradi. An, kounye a la, Bondye ta gen yon paradi la, enbesil li ta pral pran lage ladan l. Moun sòt li ta pral pran mete ladan l. El di depi w pa gen kòb, ou gaspiye tout kòb ou, ou sòt. Bon, kòm se sa mesye a di, e pa mwen menm, sa e pa mo pa m, pa lapide m. So kounye a la, kisa Joe Biden deside fè? Li di paske li pral monte taks sou moun yo avèk yon to ki reyèlman elve, moun yo kounye a la, yo pral revòlte, yo p ap vle, yo pral mete yon pakèt depans, yo pral kòmanse fè manti pou yo pa peye tout kòb sa yo. Kounye a, li mande pou Kongrè a ba li pakèt kòb pou li anplwaye 87 mil ajan. Sa vle di, non sèlman li pral monte taks la byen wo, pou l gen 87 mil ajan anplis. 87 mil! Pou y al odit tout moun nèt. Pou yo make sure, pou yo tcheke taks ou liy pa liy, tout ti dediksyon, tout ti sa w mete, pou yo ka pran w fèmen w nan prizon. Nèg sa, m pa konn si se Bondye ki voye l. Si Bondye voye l, li voye l pou pòv yo. Men moun ki rich yo, repibliken yo di hell no sa p ap pase. M dakò a repibliken yo. Valè lòt bagay ki pi enpòtan pou l ta fè. Poukisa l pa mete edikasyon finansyè anndan lekòl? Aprann timoun yo de lajan. Aprann timoun yo kisa finans ye. Lè timoun nan gradye high school, li ka vin rich, san ke l pa bezwen yon djòb. Moun nan gradye kolèj, li dwe 100, 200, 300 mil dola loan. Li pa menm ka jwenn yon bon djòb pou l peye loan nan. Well, sa pa di l anyen. Li prefere di, kite moun nan nan povrete, m a ba l kòb pito. M pa gen pwoblèm ak Joe Biden. M gen pwoblèm avèk pwogram li an. E sa k fè m pa t vote l. M te gentan atann sa de li. Men nan yon sans, l ap ede moun ki pòv yo, m pa gen pwoblèm li ede yo. Sof ke m wè Labib di, menm yon moun ki rich, si w ap ba l kòb, se pòv w ap fè vin pi pòv. Li di, lè w ap peze yon moun pòv, se lespri l w ap ouvri. Pito l t ap peze pòv yo, epi l te ouvri lespri yo, epi yo te vin rich. M t ap wè l fè yon pi bon travay. Men, ba yon moun pòv lajan an, di moun nan chita lakay ou, m ap voye lajan ba ou, piga w fè efò a, moun sa pa nan enterè nou. Wi, w ap toujou jwenn sa, paske moun ki nan peyi pòv yo, yo wè Bondye yon lòt fason. W ap wè moun nan Ayiti, li p ap travay, chak jou l al nan jèn. Moun nan malad, olye l chache yon doktè, l al nan jèn, l al priye pou Bondye fè yon mirak pou li. Menm lè moun nan te keep proof of expense yo, gon kòb y ap mande w pou peye nan taks, trust mwen. I mean, li just, pa gen moun k ap feel comfortable. E pa gen moun ki dwat nan taks la 100%, ou mèt kwè m si w vle. Moun ki rich yo, yo konnen tout loopholes yo, yo konnen tout sa pou yo fè legal pou yo pa peye taks. Moun ki pòv yo, yo pa konnen anyen. Moun ki pòv yo se toujou ap viktim. Paske se yo k ap viv nan inyorans. Se yo menm ki pa edike tèt yo. Se yo k lage nan wout 1trase. Men moun ki rich yo, yo chache avè, yo chache antoure yo avèk moun ki pi entelijan pase yo, moun ki kapab ede yo. Men moun ki pòv yo, yo pa fè sa. E sa k fè nou wè ke se pòv yo ki toujou ap viktim nan tout bagay nèt. So, si w pa vle viktim, yon sèl bagay m te kapab di w, vin rich. M vle ede w, ou ka vin rich. Li fasil, depi w kwè. Menm Labib di, Mak 9 vèsè 23, tout bagay posib pou moun ki kwè. So m panse ke nou pral mete yon fen